Chak jou, nou ap travay pou n amelyore enfòmasyon nou yo, nan mete bon jan emisyon pou w ka di nou se tenò tout lòt yo. Nou kontinye ap grandi 103,5 fwa plis. Nou rete yon zouti enpòtan nan je tout pèp la. Nou se Radyo Tele Clave. Frekans nou se 103,5 FM Stereo. Pa vire bouton an. Chak jou, bouton radyo m kase sou 103.5, Clave FM, radyo Nou rive nan yon moman nan listwa nou kòm pèp kote se fè nwa ak latwoublay k ap taye banda. Tout bagay tèt anba nan men nou pandan yo fè nou konprann y ap travay pou nou. Nou tande nou gen zanmi k ap pote nou sekou, poutan se desann n ap desann pi fon nan labou a. Nou bezwen pale pou n konnen. Nou bezwen konnen pou n konprann. Nou bezwen konprann pou n aji. Nou bezwen aji pou n chanje. Nou bezwen chanje pou n transfòme. Nou bezwen transfòme pou n akouche devlopman ak pwogrè. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Yon emisyon sosyopolitik ki ban nou randevou 3 fwa nan semèn nan, lendi, mèkredi ak samdi, 7è pou rive 9è nan aswè, pou nou fè analiz, deba ak ledikasyon sivik sou 103.5 Radyo Tele Clave ak live Facebook la tou. An nou pale pou n konprann. Nou rive nan yon moman nan listwa nou kòm pèp kote se fè nwa ak latwoublay k ap taye banda. Tout bagay tèt anba nan men nou pandan yo fè nou konprann y ap travay pou nou. Nou tande nou gen zanmi k ap pote nou sekou, poutan se desann n ap desann pi fon nan labou a. Nou bezwen pale pou n konnen. Nou bezwen konnen pou n konprann. Nou bezwen konprann pou n aji. Nou bezwen aji pou n chanje. Nou bezwen chanje pou n transfòme. Nou bezwen transfòme pou n akouche devlopman ak pwogrè. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Yon emisyon sosyopolitik ki ban nou randevou 3 fwa nan semèn nan, lendi, mèkredi ak samdi, 7è pou rive 9è nan aswè, pou nou fè analiz, deba ak ledikasyon sivik sou 103.5 Radyo Tele Clave ak live Facebook la tou. An nou pale pou n konprann. Chak jou, bouton radyo m kase sou 103.5, Clave FM, radyo peyi a, bon bagay. Si w ta renmen rantre an kontak avèk Radyo Tele Clave, rele nou nan nimewo sa a, 34 38 60 96, 34 38 60 96. Si w ta renmen rantre an kontak avèk Radyo Tele Clave, rele nou nan nimewo sa a, 34 38 60 96, 34 38 60 96. Mezanmi, tout timoun, tout granmoun nan tout zòn nan tout kwen, se yon sèl pawòl y ap pale, Radyo Clave, Radyo Clave, 103.5 nan vil Grangòf, pa gen de, pa gen twa, se yon sèl radyo li ye, Radyo Clave. Ou wè mwen menm Tonton Kredi, se li m tande paske se li k jwe pou mwen. Radyo Clave pa prale, l pap mache, se kouri l ap kouri. Radyo Clave pa prale, l pap mache, se kouri l ap kouri. zòn nan, tout kwen, se yon sèl pawòl y ap pale. Radyo Klav, Radyo Klav, 103.5 nan vil Gran Goav, pa gen de, pa gen twa, se yon sèl radyo li ye, Radyo Klav. Nou salye tout moun e jodi a se samdi 23 mas 2024 e se yon plezi pou nou la maten an pou n vin prezante w emisyon Pale pou n konprann jou samdi sa. E n konnen samdi yo se samdi e bouyon, n ap brase tout bagay ki te gen nan semèn nan. Tout sa n te di nan semèn nan deja, tout ap repale la ankò. E tout sa k te fè aktyalite pandan 2 dènye jou yo tou, swa jedi, vandredi, tout ap pale jodi a. E kòm nou konnen deja, emisyon sa a li pase lendi, mèkredi ak samdi sou Radyo Tele Klav 103.5 e sou live Facebook lan tou. Se nou 3 ki vrèman gen mikwo pou ansenye w, pou ba w enfòmasyon, se mwen menm, Sylvio Mèt Kedner Dermine epi Madam Dieunane Mathieu, PDG Lefils, vrèman, lenfatigab ap fè teknik yo pou nou, pou kapab fè n pase bèl sou live Facebook la. Nou salye tout moun ankò, byenvni, emisyon an demare. Bonswa tout moun, nou salye nou, nou wè. E fon ti manyen e mikwo a, wè. Ok. Wè. Ok. Mèsi Silvio, mèsi PDG. E m tou salye nou tou, Silvio, PDG. Oh, li genlè tounen ankò. Nou salye tou. Bri a genlè tounen ankò. Ok la. Ya. Ok. Ou mèt ale. Ok. Nou ekskize nou. Ou konnen, bagay teknik ap gen ti pwoblèm kanmenm. Nou salye oditè, oditris nou yo, entènot nou yo, nou salye nou e nou ekskize nou tou pou ti reta la. Nou konnen sa yo nan lavi an kèlkefwa. Men nou konnen nou p ap lage nou paske nou renmen nou, n ap toujou la ansanm avèk nou. Nou kontan ankò pou nou la ankò jodi samdi an, pou yon lòt emisyon pi bèl paske gen pawòl dan la repiblik. Anpil koze. Mwen envite nou rale chèz nou chita paske nou pral jwenn pawòl dan la repiblik mezanmi. Ah, Mèt Kedner, m pa konnen si w ap ba moun yo kout salitasyon. Ebyen nou oblije, nou salye tout oditè, oditris, entènot Radyo Tele Klav yo, sipè branche emisyon Pale pou n konprann yo. E yo tout ki deja pran plas yo pou yo viv emisyon sa a, e pou yo chèche konprann sa k ap di, kòman bagay yo ap vanse la. Ebyen, nou di w bonswa, men nou di w bon kouraj tou, paske konba a long, konba Ayiti a long wi, jan m ap gad la. Bon kouraj, e ke nou pa genyen dayè, nou pa gen kouraj, nou pa gen fòs ankò, jèvrin nou fini, fini. N ap mande Bondye, n ap mande Bondye l. N ap mande Bondye kouraj, n ap mande zansèt yo tou pou yo fon jan pou nou, paske Silvio bagay la rèd. Bagay la rèd. Pou yo avanse avèk bagay la yon ti jan pi rapid, paske ayayay. Wi. Ok. Bon, e san tranzisyon, paske n deja an reta e nou p ap fè twòp tan, n ap jis pran kèk segond pou n woule jenerik lan epi n ap tounen avèk ou tousuit pou pouswiv avèk emisyon Pale pou n konprann. Wi. Nou rive nan yon moman nan listwa nou kòm pèp kote se fè nwa ak latwoublay k ap taye banda. Tout bagay tèt anba nan men nou pandan yo fè nou konprann y ap travay pou nou. Nou tande nou gen zanmi k ap pote nou sekou, poutan se desann n ap desann pi fon nan labou a. Nou bezwen pale pou n konprann. Nou bezwen konnen pou n konprann. Nou bezwen konprann pou n aji. Nou bezwen aji pou n chanje. Nou bezwen chanje pou n transfòme. Nou bezwen transfòme pou n akouche devlopman ak pwogrè. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Pale pou n konprann. Yon emisyon sosyo-politik ki ba nou randevou 3 fwa nan semèn nan, lendi, mèkredi ak samdi, 7è pou rive 9è nan aswè, pou nou fè analiz, deba ak ledikasyon sivik sou 103.5 Radyo Tele Klav ak live Facebook la tou. An nou pale pou n konprann. Emisyon Pale pou n konprann ap prezante w ribrik Kout je sou sa ki fè aktyalite a. Nou pa pran anpil tan, paske nou deja an reta prèske inèdtan. E nou gen anpil koze, e Madam Jeanne gen anpil, anpil koze nan dyakout li pou l pale avèk nou aprèmidi an, e nou pa ka pran twòp tan, twòp reta. Ribrik nou, e sa k ap fè aktyalite a, donk, se sa nou pral pale avèk ou tousuit, medam, mesye. Mèsi Silvio. Nou resalye chak grenn moun ankò ki sou panèl la e nou salye oditè nou, oditris nou, entènot nou, nou salye nou. Mwen pwofite okazyon pou m salye Bina, Bina Laurent ki repwoche nou ke l toujou anba live la, nou pa janm salye l. Ben salye Bina. Li di mwen menm se yon madigra m ye, m pa janm wè l. Anba live la, bon. M salye w Bina, nou salye Gary, nou konnen ki pral branche la, m salye madanm ou Gary. Epi Garfens, tout lòt moun yo, Paul, tout moun nou yo, Doktè Elandi, ki toujou la ansanm avèk nou. Nou salye Nwèl, tout moun yo. Nou p ap pran anpil tan paske nou gentan an reta. Ann lage, ann lage. Paske gen bagay dans la République ces derniers temps. N ap pati avèk premye enfòmasyon nou pou aswè a. Ou konn sa k dwòl jodi a? Nou ta anvi fè yon bouyon, men èske n ap kapab? Paske enfòmasyon pa kanpe nou. Bagay yo pa statik menm ces derniers temps non. Bagay yo anpil, anpil. Anpil, anpil. A premye enfòmasyon n ap pati pou aswè a, dabitid nou toujou di bay sa ki pi, sa k pi, sa k bay kè kontan avan. Menm si se pa yon pwòch nou, men se yon viktim kanmenm, nou genyen ansyen pòtpawòl. Lucien Jura. Palè Nasyonal la, mesye Lucien Jura, ki jwenn liberasyon li aprè 3 jou li te fin pase nan men ravisè yo. Li jwenn liberasyon li jedi ki te 21 mas. Li antre lakay li. Men ki pa gen twòp presizyon sou liberasyon an, èske te gen ranson, èske pa gen ranson, men sof ke li jwenn liberasyon l, ke m panse tout moun Bon, se sa ki enpòtan. Misye pa fè anpil tan konparativman a lòt moun ki konn fè tankou doktè a sot fè 3 mwa ou 4 mwa. Gen medya ki di 3 mwa, gen medya ki di 4 mwa. Li te fè tan wi. Doktè Pap, donk finalman misye fin zanmi avèk tout, bon. Se pa sa m te vle di non, men kòmsi l fin abitye. Paske mo zanmi an, se yon gwo, yon lòt bagay. Yo ka prete l a ekivòk tou. Li kapab te itil yo tou nan lòt bò a, ou pa panse sa? Bon, jeneralman, lè se yon teknisyen yo pran, yo konn di yo fè l al travay pou yo. Donk yo di petèt yo gen zo kase, moun ki pran bal, pou l fè yo operasyon, petèt se yon bagay konsa. Petèt. Paske te kenbe l twòp. Epi konsa m panse tou, m pa konnen tou paske yo te di, mesye yo te di, aprè sa yo fin fè yo, pou yo ba nou lapè, mete Ariel nan kanpe lwen, deyò deyò nèt bagay sa yo, e pawòl kidnapin nan t ap fini avèk sa. M ap mande èske tout gran chèf yo te konnen ke yo te pran doktè. Lè w pale de gran chèf. Ah ou konnen. Non, Lè Barbecue. Ah, Viv Ansanm? Non, ah, ba, gen kòmandan yo rele nèg sa yo. Kòmandan? Ok, eskize m. Lè w di chèf, m anvi panse yon lòt bagay. Ok. Yeah. Gen kòmandan yo. Kounye a m ap mande èske se pa sa tout fè l fè ti kras jou sa l fè a. Ou konprann kòm yo te Non, men sepandan kidnaping kòman kontinye epi P ap janm sispann gen kidnaping. Ensekirite a, bal ap tire pasi pala, bal pèdi. Alò, nan kreyòl nou di bal mawon. Ou konnen kounye a e kòmsi mwen tounen nan yon bwòdè, nou pa di bal mawon ankò, tout moun ap pwenti bouch yo pou di bal pèdi. Moun ap konprann yon lòt bagay, y ap di se bal mawon. Bal mawon. Wi, tèt chaje. Ou konprann? Bon, de tout lè fason, sa ki te pi enpòtan an, Epi atak yo kontinye, alò nou t ap pale de èske nèg Viv Ansanm yo fè yon bese rejim piske ann di premye minis Ariel Henry deyò, èske yo bese, yo pa bese, okontrè e nèg Viv Ansanm yo kontinye ap fè atak sou komisarya, e maten an n aprann ke yo atake Boyd, baz Boyd, epi gen lòt komisarya ankò, gen zòn Petyonvil yo te tante rantre, repons lan rèd pou yo. Anpil nan nèg yo bwè dlo bouch yo. E Petyonvil gon fason l òganize l li menm. E li repouse asayan yo on jan, anpil mouri. Te gon Makandal, apre sa vin gen Ti Grèg. E men se non gwo chèf yo bay, men gen plizyè sòlda k mouri ak gwo chèf yo tou. Donk e kòmsi nou ta konte on ventèn, on trantèn ki ta deja tonbe ant Petyonvil e Dèlma 95, Dèlma 66. Ok, Mèt Kedney, donk Mèt Kedney antisipe nouvèl yo pou nou. Dezyèm enfòmasyon nou t ap ba ou. Fò n ale yon ti jan pi vit. Wi, dezyèm enfòmasyon nou. Fon ti manyen mikwo a ankò. Li, li, li. Ok, la. Paske mikwo a gen jodi a. Ok. Nou genyen ansyen polisye evade prizon nan atak 2 mas 2024 la nan Penitansye Nasyonal. Wi, mikwo a ap bay pwoblèm. Ki se Julme Ernst. Mikwo a, li gen la, l ap pede. Èske nou pa ka chanje l nou pran lòt la? Wi. Lòt la pa bon PDG. Ben, ke nou itilize lòt la, se lòt la pi bon. Wi, wi, wi. Dakò. Nou retounen. Nou t ap di nou ke ansyen polisye evade prizon 2 mas 2024 lan, ki gen non l, ki batize konsa Gilmé Ernst, ke tout moun konnen pi presizeman sou non Ti Grèg, ki se youn nan gran chèf, nan gran kòmandan gwoup gang yo, nan Dèlma 95, tonbe yè jedi an nan echanj tir avèk lapolis. Li rejwenn konpatriyòt li, konfrè li Makandal, paske y al priye pou lòt yo. Alò la se Y al priye pou lòt yo. Se UTAG, Unité Temporaire Anti-Gang, ki, bon, se yon inite ki sòti an septanm. Ou konnen m gen pwoblèm a non sa a. Se 22, 23 septanm, ki pwoblèm ou gen avèk non an la? Non, inite tanporè. An, tanporè a? C'est quoi l'histoire? Paske se aprè yo fin rezoud pwoblèm yo. Epi yo p ap la ankò. Kanpe. Lòt, m panse polisye sa pa entegre de lòt gwoup. Men, non, men jisteman, se nan lòt inite yo sòti. Se plizyè grenn ki sot nan divès inite espesyalize ki fòme. Se petèt pou sa l tanporè la. Se petèt pou rezon sa. M panse se konjonkti la ki fè yo kreye gwoup la. Men yo di se DG a an pèsòn k ap pilote ekip sa. E sa ki di. Si w ta renmen rantre an kontak avèk Radyo Teleklav, rele nou nan nimewo sa a. Lè mwen li nòt ki montre kreyasyon UTAG la, se 22 ou 23 septanm 2023 UTAG la sòti ofisyèlman. E estratejikman, yo p ap di konbyen sòlda, alò, pa konbyen polisye ki ladan, m t ap di sòlda, konbyen polisye, mo yo vle di sa yo vle di a. Donk, yo pa di konbyen polisye yo gen ladan estratejikman, men UTAG la frape fò. UTAG la frape nan Kafou. M kwè se youn nan premye kote UTAG la te met pye atè. Li frape nan Kafou. Men chak fwa l desann Kafou, li fè anpil sòlda bout ba al vizite yon lòt peyi. Epi, m kwè se nan moman sa a la, UTAG la vin ap opere ankò, nan Petyonvil, nan Dèlma. M pa ka sonje èske yo te fè Bèlè avèk ba Dèlma. M pa ka sonje si yo te fè l, men UTAG la pa gen lontan l sòti. Men sòti UTAG la yo, entèvansyon UTAG la yo plizoumwen pòte kèk rezilta, konparativman avèk sòti ki te konn fèt anvan yo nan nivo lapolis la kont gang yo. Ann ale. Ok, Mèt Kedner, nou prale byen rapid. Twazyèm enfòmasyon nou, yon lòt chanjman ankò pote nan nivo kolèj prezidansyèl la. Sa mande kòman yo te chwazi jwè sa yo, paske tout pa ka blese. Prèske avan menm match kòmanse, depi nan yo ti mannèg yo, tout nèg yo blese. Yo, yon lòt chanjman ankò. Yo chanje. Yo ranplase pa ansyen konseye elektoral la, Frithinel Joseph, li ranplase Pierre Jean Raymond André pou òganizasyon sosyete sivil. Ok, Frithinel Joseph, ki se ansyen konseye elektoral, li ranplase Pierre Jean Raymond André pou Wi, sosyete sivil la. Dezyèm enfòmasyon, ranje kò nou mezanmi. Se yon gwo bagay. Wi, premye minis nou, paske jiska prezan premye minis nou, se anonse l te anonse l l ap demisyone, men l poko demisyone. Premye minis nou, Ariel Henry, ta kite Pòtoriko. Ta kite Pòtoriko, li twouve l aktyèlman la, nan gran lakou. Oz-USA, nan gran lakou, nan gran tè. Pli presizeman a Kalifòni, men toujou sou pwoteksyon sèvis sekrè dè usa. Kounye a la, èske se sou pwoteksyon oubyen èske se sou siveyans? Bon, tankou w te di a, chak mo yo vle di anpil bagay. Mo yo vle di sa yo vle di an. Lè yo di pwoteksyon, se yon pawòl, lè yo di siveyans, se yon lòt bagay. Ou konprann? Men jiskaprezan, selon sous nou ta kapab fè konfyans, se sou pwoteksyon. Ok, pou yo pwoteje l, paske pou konnen l granmoun, si ta gon Wi, li pran laj, li gen dwa pa ka kouri. Vwala, men pou pwoteje l pou le moman. Sa vle di, premye minis nou an kontinye ap flannen toujou, ok. Lòt enfòmasyon, sa k ap, sa k ap bouyi anndan aktyalite a la, enfòmasyon sa yo tèlman serye la. Aprè yon rankont caricom te genyen avèk 7 manm kolèj prezidansyèl yo, Li te voye yo, mwen bagay sa yo deranje m anpil. Li voye yo al chita ansanm pou yo jwenn, pou yo kapab deside. Bon, nòmalman, aprè rankont la, poko gen anyen ki sòti tou, poko gen anyen ki di sou nominasyon moun sa yo. Sof ke caricom voye yo al chita ansanm pou yo. Gen travay li voye yo al fè toujou. Vwala, vwala. Li voye yo al chita, men se lèd wi. Li voye yo al chita pou yo kapab jwenn, pou yo chita ansanm pou yo defini kèk kritè ki pou moun k ap vini prezidan, prezidan Konsèy la. Gran prezidan, ti prezidan yo. Prezidan konsèy prezidansyèl la. Sa vle di ki moun ki nan tèt tout Gran prezidan, ti prezidan yo. Fò n di bagay la jan li ye, tout moun se prezidan. Paske si yon moun tande nou di prezidan kolèj la, konprann rès yo pa prezidan, men tout moun se prezidan. Ou konprann? Pou yo kapab jwenn, pou yo fè kèk kritè pou moun nan, e anplis pou yo jwenn yon konsensis pou yo sòti avèk yon premye minis. Sa se sa k ap bouyi nan aktyalite a la. Lòt aktyalite ankò. Sa vle di se pa blan an k ap chwazi kiyès nan 9 la k ap. Alò, e pa menm nan 9 la non, kiyès nan 7 la. Paske 2 lòt yo se obsèvatè yo ye, e yo pa menm gen dwa de vòt. Pi devan nan enfòmasyon ou pral wè gen youn ki tire pye paske l te bezwen gen dwa de vòt nan 2 obsèvatè yo. Enfòmasyon sa ap vini. Bagay koken k ap regle. Men nan 7, men nan 7 yo, gen youn ki dwe. Menm jan nan 3 majistra, gen youn, se li k majistra prensipal la, tout sinyati eksetera, se li k gen dwa sa yo, menm si tou le 3 yo rele yo majistra. E nou te fè yon ti pale sou bagay sa dènyèman, ki bagay sa souvan fè zen, nou p ap tounen sou li. Nou repri enfòmasyon toujou, nou pral nan enfòmasyon yo toujou, epi n ap tounen pou nou fè analiz yo. Ok. Nou genyen reprezantan Pitit Desalin nan. Men avan te gen yon nòt ki te sòti ki te di reprezantan Pitit Desalin nan, an lokirans Mèt Emmanuel Vertilaire, ta sanble ap tire pye, yo pa ta vle dam nan, Madan Dupuy. Dominique Dupuy, nan kolèj la. Men misye te di e pa vre, misye te di. A ben sa m ap, a ben nan tande. Paske li di madam nan genyen doub nasyonalite, nasyonalite kanadyèn. Li pa di doub non, li se kanadyèn. Ok. Epi yo di madanm nan pa gen 35 an non. Li piti? Yo di madanm nan se yon ti jèn. Yo di li pa gen 35 an non. Vizaj la parèt jèn vre wi. Bon nou pa konnen. Non, li ka rajeni, ou pa janm konnen. Si yo gade bagay la nèt. Non men kounye a èske yo te bay kritè pou moun te patisipe? Paske li se kanadyèn, sa vle di li pa yon ayisyèn. Men èske yo te bay kritè? Nasyonalite pa ka patisipe nan kolèj prezidansyèl Ayiti a. Jan m ap konprann nan la Silvio, e se anndan konstitisyon an wi al chèche kritè yo. Men e sa m anvi konprann. Jan m ap konprann nan la. Non men kounye a. Depi yo pale de 35 an. Kou yo bezwen bon pou yo ladan l. Non men kounye a èske nou nan kesyon konstitisyon la ankò? Wi men se de prezidan yo ye. Non men n kite bay kesyon konstitisyon an depi la nuit dè tan. Antouka yo. Men si n ta pral nan konstitisyon menm moun ki nan kolèj yo ta sipoze ale ladan l pou yo, ou pa konprann? Ebyen se pou sa gen enfòmasyon ki fè konnen gen ankèt ki pral mennen. Bon wi. Caricom pral mennen ankèt. Ki ankèt? Kolèj prezidansyèl non. Se sa m ap di w. Sa vle di menm moun ki nan kolèj yo ki pa vle lòt la poutèt li se kanadyen nan tout moun nèt pa ta dwe la. Konstitisyon pa menm prevwa tranzisyon tou. Enben vwala. Enben gon pil bagay konstitisyon pa prevwa. Non men nou nan anachi total donk tout moun ka. Nou nan sitiyasyon nèg ki li nèg ki li nan gwo gwo ki di pou gwo mo yo yo di nou nan yon sitiyasyon ekstra konstitisyonèl. Sa vle di nou andeyò konstitisyon an. Nèt nèt nèt. Hein? Nou elaji konstitisyon an san ekri. Tèt chaje. Wouyy men. Antouka, fòk nou aranje nou pou n pa janm tonbe nan bagay konsa ankò. Bon, jan m wè a la, non, sa poko pati pou n sòti ladan non. Daprè sa m ap li ant yè ak jodi a la nan enfòmasyon yo. Bon, kòm yo toujou di lè l pi fè nwa e jou l pral jou. M espere sa. M espere se jou l pral jou paske Fè nwa pwès la. Nou nan yon toubiyon la, anfen, nou poko konprann. Men menm yo di nou ke nan yon sous ke nou ta kapab fè konfyans, ke mèt lan demanti. Li demanti kesyon sa moun yo ap di a, rumeur sa ki fè kwè ke li ta kanpe anfas dam nan. Ke li pa li pa ditou avanse avèk jan de kritè sa yo. Lòt enfòmasyon ankò ke Kedner te pwente m fò ladan l, òganizasyon Interfemmes e platfòm feminis la, yo reklame kota 30 pousan fanm nan tout sa ki gen a wè avèk desizyon peyi a, ikonpri kolèj prezidansyèl la. Fò n di pdg a te soulve kesyon sa. Pdg a di nou, apa l pa tande medam yo pale, pale sou kota 30 pousan an. Timidman yo t ap vini. Mwen m di, apa m pa tande sa vre? O o, Kèk minit apre, m jwenn atik la ki di Bernie. A, m voye l dwat. M di PDG w t ap mande pou fanm yo, men fanm yo. Men nimewo sa parèt dwòl vrèman, 9 moun mezanmi pou se yon sèl ti grenn fi. Yon sèl grenn. Omwen li ta ka. Men tou, ann fè yon kalkil matematik, 30 pousan de 9, konbyen l bay la? Nòmalman. Wè. En tyè? Ok. M pa twò fò nan chif. Ok, medam. Ou ta pral nan kolèj la? Ah, Jonathan di yo ta vin chache l wi. M ta pral fè yon ti kout. Ah. M pa konnen kisa m ta pral anseye nan kolèj la, kòm matyè, bagay sa yo. Men de tout lè fason, medam yo reklame kota 30 pousan pa yo a yo menm, anndan kolèj prezidansyèl la. Ok. N ap avanse toujou Mèt Kedner. O Kenya, nou gen yon gwoup priyè k ap priye pou sòlda kenyan, pou polisye kenyan yo ki gen pou rantre nan misyon an pou Ayiti. Mwen pa konn kòman nou twouve bagay sa. Di yo priye pou zam yo tou. Si t te di bagay sa. Wi. E 30 pousan de 9 la, li ban m 2.7. Èske se sa? 2.7. Kounye a la nan ka sa tou, si l 2, èske l pa fè 3 pousan? Non, l ap fè 2, l ap fè 2 edmi. Pa konn gen edmi moun. 3 moun pou l, 3 fi pou l ye. 3 fi pou l ye, Kedner. Kite yo vin chache m, m pa menm sa w fè a menm. Ou tande? Wi, moun y ap priye pou polisye kenyan yo. Men fò n di gen kesyon priyè sa a la, m pa konnen. Se madanm prezidan an, William Ruto, madanm prezidan William Ruto, prezidan Kenya a, ki li menm se youn nan motè kesyon gwoup de priyè sa a pou 1000 polisye kenyan yo ki pral deplwaye nan peyi an. Men, tout sa k ap di sou koze deplwaman polisye sa yo, e kòmsi w santi gon krent bò kote Kenya. E kòmsi w santi Kenya pa alèz, e kòmsi w santi yo pè misyon an. Se premye fwa ap gon misyon kòmsi w santi moun yo plis pa anvi vini ke yo vini. E kòmsi, wi. Ou raple w te gon 400 k t ap gentan vini deja. Men yo menm di te gen yon de twa grenn ki te vini, misyon d'obsèvasyon, e nan de twa grenn sa genyen k mouri. Nou te di ansyen chèf Lakou Siprèm Kenya a te mande, men m poko tande okenn swit sou bagay sa, te mande prèv e konfimasyon èske vrèman te gen sa, polisye ki te vini an obsèvasyon e ki te mouri nan misyon d'obsèvasyon an. Oubyen èske se bri kouri ki genyen, pa t gen bagay konsa. Sa t ap pi rèd ankò pou Leta yon peyi pou ap fè vye bri kouri. Men antouka genyen yon pè nan koze a, e nan koze deplwaman 1000 polisye. Dè fwa ou pa tande pati sa bagay sa pale menm ankò e kòmsi yon bagay yo bliye. Ou sonje nan nouvèl avanyè la kote yo te pale pou sòlda ameriken. E kanadyen, e kanadyen. Listin Dario, jounal dominiken sa, li te di gen de sòlda ameriken e kanadyen k ap prepare pou vini la, yo menm kontakte yo an Repiblik Dominikèn pou yo ateri, kesyon lojistik, pou yo kapab travèse vini. Men nou sonje nan premye tan pa t gen pawòl sa ditou. Yo pa t deside mete sòlda ameriken ditou nan bagay la. Nou poko konnen. M di yo kontinye priye. Ba wi. Wi, kontinye priye, men nou poko konn sa k ap fèt la. Pou yo priye fò. Nou gen yon lòt enfòmasyon ankò, ONU, mezanmi, santi l preokipe avèk sa k ap pase Ayiti a. Bagay sa bay anpil tèt chaje, li kriye, li mande silvouplè fon ti kanpe. Mwen renmen sa m renmen an wi. Yo di yo se zanmi Ayiti. Peyi sa yo di yo se zanmi Ayiti. Tandiske men ONU ap kriye, l ap mande silvouplè fon ti kanpe sou sa ki gen rapò avèk depòtasyon an. Yo pa depòte Ayisyen. Sa se a Dominikani, a Repiblik Dominikèn n ap pale. E li kanpe, prezidan Abinader, prezidan dominiken an kanpe tennfas li menm. Li pa nan bagay konsa. L ap kontinye depòte Ayisyen e lakay li p ap yon lye de refij pou pèsòn Ayisyen. Nou konprann? Jou peyi sa ap bon men. Haa jou na delivre. Sou montay la na monte. Oh m pa kwè montay la ap sifi. Jou peyi sa ap bon franchman. Jou n gen moun kap panse pou peyi sa vre. Konprann? Menm komès nou pa dwe fè a moun sa yo. Wi men w konn sak dwòl, pandan lap kenbe gwo gòj la, gade sak te pase pandan fwontyè a fèmen an. E paske n manke moun ki gen kolòn vètebral. Konprann? Kondisyon reyini pou nou bòykote yo. Oh oh. Li klè. Kondisyon reyini wi. Ti jou lè w wè la a prezidan yo an te fèmen fwontyè a, e pa de, bon, komèsan kòmanse fè manifestasyon kont prezidan yo an paske prezidan yo fè yo fè fayit wi. Mwen menm t ap gade nan nouvèl yon mesye se chenn ki mare l wi. Ou imajine sa yo te pare pou yo te vann nou an. Fwontyè fèmen nou pa ka vin achte l. Yo bese pri l pou dominiken parèy yo achte l lakay yo, dominiken pa ka achte l non. Li parèt twò chè pou dominiken alòske nou menm n achte l pi fò kòb toujou. Yo bese pri l pou dominiken ta kapab achte l, yo a tèl pwen bagay yo rete yo gate yo pouri. Nèg yo kriye deran dlo deran lari paske yo pa fè kòb yo pa fè kòb la. Yon biznisman se mare mare lachè li menm li konn achte anpil bèf, anpil bèt pou li pou l touye epi pou l ap vann vyann, paske se ayisyen k ap vin ranmase yo. Kounye a pil kòb li te fè, li fè prè, kounye a men pil vyann yo ret nan men pa gen pèsòn ki vle pran yo nan men l, sa chenn yo mare l li prèske fou. Ou konprann? Sa vle di sa, nou pa janm pran leson de anyen. Nou pa janm jwi yon opòtinite. Nou pa janm eksplwate yon opòtinite. Sèlman te gon bèl reyaksyon lè prezidan an te vin ouvri fwontyè a bò kote pa l. Nèg, moun ayisyen Wanament, yo travèse, yo fèmen fwontyè bò pa yo a, baryè pa yo a. E nou ki te fè l, e pa gouvènman nou. Non, se nou menm ayisyen ki te fè l. Men gouvènman pa nou pa janm, li pa janm pran opòtinite nan men moun pou l fè l tounen, Mwen, franchman, pou l vin bon pou li, non. M poko janm konprann, menm jan n t ap di dènyèman, Mèt Kedner, peyi pa gen zanmi. Non, se enterè yo y ap defann. Donk nou menm se enterè, se defann pwòp enterè. Si yo pa byen trete nou, nou gen Jamayik la ki petèt a 45 minit. Nou gen Kiba la. Nou gen Kiba. Donk fè komès a lòt moun sa yo. Chèche lòt bagay. Donk envesti nan agrikilti nan peyi an. Olye nou gen nèg n ap pede bay manje lajan yo e pou granmesi, e nou gen chaje ministè n ap pede voye lajan ladan yo. Donk kòb sa yo, redefini yo, wè kijan n ka refonksyone avèk kòb sa yo, paske nou bezwen met peyi a sou yon bon pant. Ann chèche koperasyon k ap vrèman itil peyi a. Men se sa m di w, nou pa janm genyen de dirijan ki pou sezi yon opòtinite ki bon pou nou epi pou nou avanse. Paske se te bon lè pou nou te fè, se lè nou met ajenou. Non, men pwoblèm nou genyen tou, chak nèg gon ti blan nan pòch yo, ki vin fè ke nou menm, nou poko janm ka pran desten nou an men. Bagay sa e li k fè aktyalite la. Wi. Tout moun, m mèt tande w, yo pa nan fonksyonè ameriken, yo gon lòt blan kanmenm. Yo gon lòt ti blan kanmenm y ap pran lòd nan men. W ap voye pwen sou senatè a la? M pa voye pwen sou pèsòn, men tout moun wè aklè, menm Guy Philippe gen blan pa l. Non, menm Guy Philippe gen blan pa l tou. Tout moun gen blan yo. Non, men Guy Philippe di l klè. Guy Philippe di mwen menm mwen gen kontak. Mwen tcheke kontak mwen, yo di pa gen kesyon de Larisi te di. Li di l klè. Alò, nou pa konn si Diona gen enfòmasyon sa l ap vin avè l la. Te gen, non, men m pa vini avèk enfòmasyon paske m t ap swiv si m t ap jwenn li ankò sou de lòt. Se sa fè m pa t tèlman vini. Paske ou konnen, kèlkefwa, entènèt la. Yeah, li pa kòrèk. Gen nèg ki bezwen fè, kòman yo rele bagay sa yo? Yo bezwen fè buzz. Ki lage nenpòt. Paske, ki lage nenpòt bagay, koz fòk, paske nou menm fòk nou vrèman kwè nan sa k di a, ou konprann? Antouka, se Guy Philippe menm ki di, ke se yon Rod Joseph ap vin di w, rele m, vin di m sesi sela, li di, Rod Joseph sa, li pa konn kisa, kisa k motive l, men li menm nan sous pa l, li kontakte de moun li genyen o nivo de la goch, yo di l pa gen kesyon ke Larisi te di sesi, sela, se lòt bò. Mwen jiska prezan m pa janm kòmante sou bagay sa paske m poko janm tande moun, m pa konn si, m pa konn si se mwen ki pa tande men m poko janm tande l di anyen sou kesyon an. Guy Philippe? Moïse Jean Charles? Non, non, Moïse Jean Charles pale, li di li gen de peyi alye, 4 peyi alye, m pa sonje l te site ki 4 peyi alye non, men li di l gen 4 peyi alye ki mande l Pou l fè mea culpa. Pou, non, pou l fè, pou l Pitit Desalin, Platfòm Pitit Desalin reprezante anndan. Anndan konsèy la. Anndan konsèy la. E caricom mande l tou, li pa t rantre nan lojik caricom nan, men lè peyi alye yo. Donk kounye a la a, kesyon peyi alye an, se li k pral zen ant Guy Philippe avèk Moïse Jean Charles. E la nou wè, la gon gè medyatik k ap fèt. W ap wè gen de medya k ap montre w ke Moïse Jean Charles vrèman gen rezon paske li t ap tann Guy Philippe anndan lakou Pòtoprens pou vin enstale ti kolèj la, e m ap repete mo Dieudonné, pou vin enstale konsèy prezidansyèl 3 manm Platfòm Pitit Desalin avèk Revèy Nasyonal, 2 pati politik sa yo te pwopoze. Men kounye a, tann, tann, tann Guy Philippe, Guy Philippe pa janm vini. Kounye a la, se kòmsi se an reyaksyon a Guy Philippe ki pa vini an, kòmsi Moïse Jean Charles oblije fè yon lòt wout. Yon lòt kout gidon. Yon lòt kout gidon. Men gen lòt medya ki montre w se pa paske Guy Philippe pa t vini, se paske Moïse Jean Charles t ap jwe yon lòt jwèt. Yeah, nòmal. Li t ap double jeu. Se paske li t ap jwe yon lòt jwèt. E li trèt Guy Philippe, li kouri al antre nan kesyon e kòmsi l santi konsèy prezidansyèl 3 manm li an p ap pase, li riske dòmi deyò, ki fè l kouri ale san Guy Philippe antre nan kesyon 7 manm lan. Donk kounye a Guy Philippe li menm, li pou Guy Philippe, kesyon Rod Joseph la e kòmsi se yon anvwaye yo voye sou do pye l pou fè l dous. Pou fè l dous, pou montre ke se pa Moïse Jean Charles ki deside l bagay la konsa, men gen de alye entènasyonal la ki mande l pou fè l konsa. Epi, bon, menm la ankò, mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, menm si alye w mande w, men poukisa alye sou teren an, ou pa kominike avè l pou fè l konnen men kisa k genyen de dènyè è, kounye a se yon Rod Joseph ki oblije rele Guy Philippe e pou di l sesi sela, e Guy Philippe di w Rod Joseph fè yon sèl, yon sè Guy Philippe rele Guy Philippe, di Guy Philippe, e gen menas de mò, si tèl bagay pa fèt ou ka mouri nan bagay sa, Guy Philippe di li menm an sòlda li mèt mouri si e konsa paske li menm li p ap trayi pèp la. Bon, se konsa koze a ap di. Men, daprè sa Rod Joseph fè konprann, sa k kreye tout tansyon sa yo, se paske l mande otantisite mesaj anbasadè ris lan, paske li di yo. Kiyès ki mande otantisite a? Rod Joseph. Paske li kesyone èske mesaj sa li otantik, èske se vre, kòmkwa misye ta vle fè konprann. Se ta yon fake mesaj. Wè, se ta yon fake. Swa nèg yo pran nan anak oubyen nèg yo ap fè moun yo konprann ke li gen blan l anba men l, li konfyan anba blan l, poutan se blòf. Men ou konn sa m twouve k dwòl? Si se Rod Joseph ki mesaje k rele Guy Philippe k ap di Guy Philippe men kòm men kisa bagay la ye. Kòman fè kounye a la l ap kesyone otantisite anbasadè Larisi an? Paske si m ap pote yon mesaj, fò m verifye mesaj la anvan, fò m al chèche otantisite a anvan, anvan m al pot mesaj la. Bon, l fin pot mesaj la. Wi, mwen menm tou, bagay la li gen anpil kontwovès ladan l. Wi, men se fè m di w, nou, men ann nou tann, paske se vre gen de bagay pou nou konnen ke nou p ap janm konnen, paske fò n dakò sa, politik la e konsa l ye, gen de bagay nou p ap janm di, ou pa konprann, men. Yo pran lari, papa. Li mèt pran ti tan, men l pran lari. Wi, men kounye a, mwen m ap tann yon, paske jan Moïse konn fè l la, se toujou yon pwennprès li bay, pou l eksplike, pou l di. N ap tann yon pwennprès tou nan men l pou l eksplike, pou l di kijan sa fè rive la. Non, men e li ki te bay enfòmasyon ke se 4 peyi alye a, li te bay. Wi, men sa sèlman li di, pa di anyen ankò. Bon, gen de bagay li gen dwa poko an mezi pou l di, gen de bagay li gen dwa pa vle di. Men sa ki klè, se ke li anndan Kolèj prezidansyèl septanm. Misye reprezante. Misye reprezante. Selon sa blan l di l pou l fè. Lòt enfòmasyon nou gen pou nou ba ou, sa se li k ap fè aktyalite a, ke nou menm tou nou te gentan wè l, tout moun te gentan prevwa l. E li pral, l ap fèt, on dirè li kòmanse jan nou te santi sa prale a. Caricom te mande kolèj la pou l te chita, pou yo jwenn kèk kritè, pou yo defini yon bagay, kijan y ap mete premye minis, kijan moun ki pral prezidan konsèy la, kijan sa ap ye. Sa m renmen nan kesyon an, nou fè 32 mwa nou pa janm ka chita ansanm pou nou fè anyen. Yo mande nou li jodi a. Caricom mande l jodi a. Sa HTC sa te itil menm? Kiyès? HTC, HTC, HCT, HCT, m di HTC. HCT sa, sa l te itil nou an fen kont? Telefòn. An fen kont, sa bagay sa te itil nou? Madam Maniga, yon pakèt lòt moun. Se Madam Maniga ki te ka bay eksplikasyon sa. Bon, petèt. Mwen m pa ka reponn bagay sa. Franchman. Mwen, e te yon bagay volonte, pa yon bagay peye bagay sa yo. Kòl la fè pa peye a. Kiyès k ap bay? Yon peyi lajan ap brase nan yon peyi. Kiyès ki pral bay? Moun yo ap sal rad, monte desann. Monte desann. Yo gen sekirite. An nou kite sa. Wi, pou nou retounen, kote ke caricom te mande konsèy la, pou yo al chita, pou yo jwenn yon kritè, pou yo jwenn yon solisyon antre yo, pou yo konn kijan, kiyès k ap pran tèt konsèy la, e pou yo sòti yon premye minis. Rapid, yo reyini. Men. Men sa ki bèl nan reyinyon an, yo chita se vre. Yo pa sòti ak anyen. M ap salye Carlos. Wi. Yo pa sòti ak anyen. Ak sa sèlman yo sòti, yo sèlman di ke 2 moun yo, ki se 2 obsèvatè ki ka fè 9 manm la yo, yo p ap genyen dwa de vòt. Kounye a, sa k kòmanse la a, e la bagay la kòmanse yon ti jan ap bonbonmen. Nou genyen. M ap salye Jina Milo. Nou genyen youn nan moun ki nan kolèj yo, ki se mesye René Jean Jumeau. Li menm li di, li menase pou li kite konsèy la, mesye René Jean Jumeau, se youn nan 2 obsèvatè yo, li menase pou li kite konsèy la si l pa genyen dwa de vòt. Se li ki youn nan reprezantan sosyete sivil la. Vwala. Men èske li pa konnen li t ap rantre nan antanke obsèvatè? Aprè sa, yo poko antann yo. Li pèt on zen. Vwala. Petèt li te bezwen antre, l antre. Kounye a l pete on zen pou l ka jwenn lòt bagay. Li menase pou l kite konsèy la e l te gentan konnen. Yo te toujou di Depi anvan tout moun te konnen 2 obsèvatè yo p ap gen dwa de vòt. E sa k te di. Vwala. Men sa k bèl la, li menase pou l kite konsèy la si l pa gen dwa de vòt. E lòt bèl kesyon ankò a, apre chita a, konsèy la pa antann yo sou anyen ankò, sou okenn lòt pwen. Bon, Ariel ki se yon gwo entèlijan paske jiskaprezan se li ki genyen. Paske mwen menm, m te di sa deja la, li menm li te prevwa ke nou p ap janm rive antann nou pou n ta plase konsèy sa. Se sa k fè li pa t janm di l te demisyone non li menm. Mesye Ariel. Wi, li pa t janm di l demisyone, li di li la, toutotan ke n poko enstale konsèy la, li menm li la, l ap jere lèzafè kouran. E donk pou sa ou mete l pi prè? Ki fè l avanse pi prè pou sizanka sa ka, li pa ta Non, men li klè. Pi prè ki bò? Pi prè nou, pou l pi prè lakay li. Wi, misye Etazini. Non, men lè l te Potoriko, li te pi prè. Li te pi prè nou, wi, lè l te Potoriko. Non, lè m di w pi prè a, li gen anpil lòt sans. Lè l Etazini. Wi, negosyasyon ka fèt pi fasil, wi. Li nan mèt Ayiti, ou konprann, li lakay mèt Ayiti. Si sa pa ta mache avèk kolèj la, paske mwen yo deja mal pa di. Li menm pou l ta retounen repran plas li. Paske l toujou la, se jis. Ou kwè yon bagay konsa ap janm, ou kwè yon bagay konsa ap janm fèt? Enposib pou Ayiti. Èske yon bagay konsa ap janm ka fèt vre? Kòmsi pou yo ta tounen avèk Ariel ankò, donk, aprè tout echèk, 32 mwa, donk, san rezilta, tounen avèk Ariel, donk, poukisa? M pa konnen, men. Ebyen bon, ou pa konprann byen sa m di w la la, kòm pwen ki ap fè aktyalite a la? Wi, m konprann. Wi, konsèy la pa ka enstale, li pa ka. Li poko ka antann li pou yo jwenn, tout moun te toujou konn sa, tout moun ap vle se yo ki pou gen direksyon konsèy la. Se la pwoblèm nan ye. Yo pa ka antann yo pou yo jwenn yon moun ki pou pran tèt konsèy la. Vwa kounye a, pawòl premye minis la, kòman l pral sòti, byen ke gen anpil bri k ap pale, sosyete sivil la gentan fè depozisyon kandidati mesye Emmanuel Ménard, ki se ansyen PDG Televizyon Nasyonal, Emmanuel Ménard. Yo gentan voye. Pandan ke konsèy la poko ka antann li, men gen depo ki gentan kòmanse ap fèt. Ou konprann sa nou pa di la? Tèt chaje. E m panse dènye pawòl k ap sòti pou moun jwenn premye minis la bagay sa, e nan menm tèt konsèy la. Bon. Bon. Pawòl yo anpil. Pawòl yo anpil. Bagay yo anpil, anpil, anpil. E nou te pale de Rod Joseph. Ebyen, Rod Joseph kiyès li ye? Se yon Ayisyen ki fè lame amerikèn. Donk se yon veteran lame amerikèn, yon nèg ki gen anpil dekorasyon. Donk èske misye pa te, wi, misye te ale nan eleksyon pou eta Florid la. Jiska prezan misye nan an kou pou eleksyon. Misye vin, misye, wè, misye vin pou senatè. Misye, vwala. Misye nan kous lan pou l vin senatè. Donk se misye ki nan zen sa la ant Guy Philippe avèk Moïse Jean Charles. Sa se yon bagay pou n ap swiv de prè, wi. Ya, misye te lage yon mesaj maten an. Misye di, pou listwa, pou laverite, men mesaj ke m kesyone ki fè sanblan se minis afè etranjè peyi Risi ki voye pou li, voye l pou li. Asavwa, Moïse Jean Charles. Mwen di sa se yon fo mesaj paske gouvènman Larisi pa itilize WhatsApp ki sous dokiman an, mwen di m pral verifye l. Mwen fè apèl pou m verifye l, men pwoblèm nan. Donk, misye se sa l fè konprann. Misye voye 2 mesaj yo, e misye fè konprann, pou listwa, pou laverite, nèg yo toujou ap fè djòlè, yo pale ak lòt lidè politik, pèsonn pa konn al verifye sa. Mwen kwè se pwoblèm sa a yo genyen kounya a, se pou Guy Philippe vin bay verite, ke l pa t pale ak mwen, se pa moun ki te fòse pwòp kouzin li pale ak li, ke m pa gen anyen pou wè ak konvèsasyon yo, fanmi ak fanmi. Bon jounen. Sa l vle di la, nan deklarasyon sa la? Misye di l jis kesyone orijin mesaj la epi tout moun tire pye. Mesaj Moïse Jean Charles ki fè kwè ke donk li ta, li ta. Men ki tout moun ki tire pye? Mwen menm m anvi konprann kesyon, fason, lefètke misye kesyone orijin mesaj la, sa jwe an favè Guy Philippe. Men sa m te panse tou. E pou sa m pa konprann. Pa kont, Guy Philippe tire pye l pa kontan poutèt sa. Mwen menm se sa m pa rive konprann tou. Men nan ki sans Guy Philippe tire pye? Sa l di la? Non men Guy Philippe klè li menm li di li menm e jan w sot di an li pa konn pozisyon Rod Joseph donk e kèt fò m ta jwenn mesaj misye a paske m pa sonje tout sa misye te di e trè klèman men misye moutre w nan fili de mesaj li a Rod Joseph t ap voye l devan t ap fè l konprann fòk li al pran palè fòk li sesi fòk li sela l di li menm li pa nan bagay sa yo l pa sesi l pa sela donk. Misye vle fè konprann nèg yo t ap pouse l fè yon bagay ke li menm li pa t vle. Se sa Guy Philippe vle fè konprann. Bon, bagay la pa klè la. Ditou. Wè, bagay la pa klè menm. Sa ta montre ke e pa premye konvèsasyon avèk Claude Joseph. Non men yo toujou pale. M t ap swiv yon live misye dènyèman, misye di l li konn pale ak Guy Philippe e l gon kouzin Guy Philippe, yo konn pale ansanm. Sa vle di se 2 moun ki konn etidye estrateji yo ansanm, tou sa, bagay. Antouka. Annatandan nou nan nwa toujou la. Mwen di nou, kesyon an, se sèl moun ki ka ba nou, ka eklere tèt nou, Li rele Moïse Jean Charles paske se li menm ki fè se kout gidon sa. Ou konprann se sèl li ki ka di de quoi il en est. Men an atandan li bèl e byen anndan konsèy la. Bon ou wè misye pa jiska prezan misye pa di anyen dofisyèl sou kesyon konsèy prezidansyèl la ke l fè pati de li a. A note ke oubyen n ap raple tout moun e yon jou avan ke misye te voye reprezantan l nan konsèy, menm jan gen moun ki rele krèy prezidansyèl la. Wi, yo rele l krèy prezidansyèl vre. E misye te rele l konsa tou, wi. Krèy prezidansyèl la. Avan menm misye te voye. Sa vrèman bèl, wi. Avan menm. Nan pou bèl, talè, wi, Sylvie, nan pou bèl li te jete. Bagay caricom la, l al pran l. Men wi, l al ranmase l, li ranmase l ankò. Ou konprann? Misye t ap di li menm, kòm se sou fyèl li pou yo ta pase, menm lè konsèy sa ta enstale, li menm l ap kanpe pou l bòykote konsèy sa. Donk, lè w se yon lidè politik, w ap mennen moun, epi ou fè yon deklarasyon a 8 è, e 24 èdtan poko menm fin pase menm, epi ou fè yon lòt deklarasyon ki kontrè, donk ou lèse a dezire. Ou vle fè moun konprann ou yon lòt fason. E ou fè moun k ap swiv ou yo tou, donk manke konfyans nan ou. E jiskaprezan, ou poko janm bay yon eleman ki klarifye ke sa w t ap di yo, men poukisa ou pran pozisyon sa kounya, men poukisa ou pran pozisyon sa pa rapò avèk sa w te di deja yo. Jiskaprezan, pèsonn pa konnen poukisa pozisyon sa pran, men tout moun y ap swiv e n ap raple, pitit Desalin, li t ap vini nan konsèy la antanke obsèvatè, reprezantan an tire pye, m pa konn si nou wè enfòmasyon sa tou. Reprezantan, m wè l sou Metronome. Reprezantan tire pye, yo di yo menm yo pa nan kesyon obsèvatè a, fòk yo gen dwa de vòt tou. Wi, e Diana sot bay enfòmasyon sa la. E misye di fòk li gen dwa de vòt li menm. Alòske depi anvan, tout moun te konnen obsèvatè yo pa t ap gen dwa de vòt. vòt la. Fò n ta eksplike moun yo kisa ki se yon obsèvatè epi dwa de vòt, e ki lè ou se yon obsèvatè, kilè ou menm ou gen dwa de vòt. Kite. Wi, men depi w t ap vini, ou te gentan konnen sa w t ap ye. Ou konprann? Non, men. M pa konprann pou ki rezon li mande fòk li gen dwa de vòt la. Petèt l ap eseye ganye di tan, ou pa janm konnen. Donk se politik k ap fèt, tout moun ap eseye. Bon, se yon kesyon denfliyans tou, lè w gen dwa de vòt, ou enfliyan, nòmal. Paske pitit Desalin antanke, m p ap ba w manti, m pran antanke direktè jeneral oubyen sekretè jeneral Pitit Desalin, si m ap voye reprezantan, m pa pral voye l antanke obsèvatè. Non, men e. Sa pa ka fèt. Non, la gen yon diferans. Se yon platfòm politik. Platfòm politik yo, yo gen dwa de vòt. Men kounye a, sosyete sivil lan, li menm, li la, sosyete sivil la jeneralman, li la kòm abit. Nan faz sa yo, li la kòm abit, pa toujou kòm aktè. Men kounye a la, e, se te desizyon CARICOM, ann di CARICOM, oubyen desizyon entènasyonal la pou ke obsèvatè yo pa gen dwa de vòt. Konsa tou, si yo te gen dwa de vòt, èske l t ap yon pwoblèm? M pa panse sa. M panse lè CARICOM t ap mete l la, li te plis, m panse li te plis panse avèk de konseye. Kòm yo pa ka di l se konseye, l mete yo kòm obsèvatè, ou pa konprann? Èske sa ap mache? Èske nou Non, sosyolojikman palan, l ap bay pwoblèm. Non, men li klè. Nan kilti lakay nou, sa ap bay pwoblèm. Men ou bliye, lè n gen òganizasyon ap monte, yon konseye. Konseye a toujou panse se yon moun ki chita la, l ap gade tout moun nan je, ki p ap janm fè anyen. Se konsa Ya, ya, ya. Ki p ap leve yon ban, yon ban, nòmal, ki p ap fè yon kout pikwa. Non, li santi degre enplikasyon l avèk lòt moun yo, se pa menm bagay. Ou konprann? Kisa w konnen konseye yo? E youn nan rezon. Timoun, yo met de granmoun ki pou veye yo, si yo panche pou di, ey, drese kò nou la. E pa konsa, pa konsa. Wi, men de moun pa ta ka jwe, de grenn moun pa ka jwe wòl palman ap fè kontwòl. De grenn moun. Se sa. E sèt moun nou ye. Youn ap pran twa, youn ap pran kat. Eye. M ap veye. Yo pa anpil. Lè chak pran kòtèj yo, yo pran lari. Kon yon grenn ou menm pral veye twa. Bon. Pawòl sa. Ebyen, kounye a, men yo mande pou yo gen dwa de vòt. Oubyen lè yo chak gen biwo pa yo, y ap fè rankont. W ap gen kontwòl toule twa biwo sa yo. M gen enpresyon konsèy la ap elaji, wi. Youn nan bagay. A konbyen ankò? Y ap gen de lòt konsèvatè k ap dakò. Paske deja yo gentan kòmanse pa dakò pou pa vote a. Gen moun ki dakò pou yo pa vote, y ap mete yo. Youn nan bagay ki entrige m anpil, m pa t sonje yo te fè yon konsèy elektoral pèmanan, non. Non, li te prevwa nan. Li te prevwa fèt, men li pa t fèt, non. Li prevwa, wi, nan konstitisyon amande a. Li pa t sou Jovenel? Li prevwa, wi. Men li pa t janm monte. Wi. Ariel pa t gentan mete yon konsèy elektoral, non? Misye potko. Wi, li te pwovizwa. Li te kòmanse. Li te yon bagay konsa. Li te pwovizwa. Men yo te di ke konstitisyon li menm li mande. Konstitisyon an mande yon pèmanan, men ki pa t janm rive fèt. Konstitisyon an prevwa yon pèmanan. Antouka, bagay yo anpil, bagay yo anpil, men n ap konprann tou. E lè n gade konfigirasyon sèt manm lan yo, se n ap gade rapò de fòs yo. Ann di Pitit Desalin gon bèl pozisyon. Pitit Desalin gon syèj pou kont pa l. Alòske w ap wè lòt yo se de regwoupman de pati politik. Se de regwoupman de pati politik. M ta poze kesyon sa, paske mwen kòmsi gran pilye yo m te konn tande, m pa tande Fusion, m pa tande OPL, gran pilye politik. Yo anndan, yo anndan regwoupman. De lòt regwoupman? Yo anndan regwoupman. E pou sa nou te di n ap vin avèk chema regwoupman yo. E pou nou gade. Men bagay la bay pwoblèm. Bagay la bay pwoblèm. Ou konn premye pwoblèm li ban m la? E nou genyen Carlos ki, alò, ki fè yon kòmantè. Nou pa vle ale tou pou nou pa li kòmantè. E CARICOM pa ka ateri ak plan li yo. Si Guy te monte jou sa, li t ap mouri. Menm jan avèk BSAP yo. Se divèsyon k ap fèt. Ayiti rete yon koloni pou CARICOM. Moy pa trayi pèsòn moun. Politik se ipokrizi l ye. Piga moun yo konfonn dwa ak politik. Yon chen ak M pa dakò non. Ak chat pa ka byen pou lontan. Depi yo mete konsèy sa a Ayiti ap konnen pi gwo gè sivil ke yo pa t janm konnen. Chen ak chat ki pa ka byen pou lontan, se Moy avèk Guy. Ben wi. Non men, si gen yon Ayisyen nan dyaspora ki pi serye nan moman an, ki ka ede Ayiti, li rele Doktè Rod Joseph. Rod Joseph di Guy Philippe, tan pou nou ta tonbe nan konsèy makrèl sa a, pito nou ta asepte kasasyon pito. Lè sa a, se nou Ayisyen k ap deside. E, yeah. Bon, se vre gen anpil obsèvatè ki. Nou salye Igno Fontis ki di pati politik yo anndan regwoupman yo. Anndan regwoupman yo. E m ta pral entèvni sou yon bagay la, bagay la yon ti jan echape m. N ap salye Doktè Rousder Herby ki branche nou osi byen, nou di w bonswa. E m ta pral reyaji sou yon bagay la, sou kesyon. Bon, pandan w reflechi a, gon bagay m tande nou di nan entèvansyon m nan, wi, li di si ta gon moun la ki ap pi bon pou peyi a, se kiyès? Alò, li di, wi, si ta gon moun, si ta gon Ayisyen ki ta pi bon pou ede, yon Ayisyen nan dyaspora ki ta pi bon pou ede peyi a, se ta Rod Joseph. Rod Joseph se, Bon, la, mwen menm, m pa prale, m pa pral, menm Joseph yo, m pa pral opine sou sa, mwen m pa konn Rod Joseph. M pa konnen l, se youn nan premye fwa m ap tande non l site. Misye la lontan, hein. Mesye, li la lontan, si nèg la veteran nan lame. Non, lè m di w la, li la lontan, l ap, alò mwen, m kwè m gen prèske 2 zan, si l pa 3 zan menm, depi, wi. Alò, depi m ap swiv misye regilyèman, e. Swiv li ki bò? Sou Facebook. Ok. Men kisa, ki hit li fè nan langaj moun yo? Yo rekonèt misye kòm yon moun, lè l bay yon enfòmasyon. Li fyab. Li fyab. Sa vle di Guy Philippe mèt kwè sa misye di an la a? Bon wi, paske misye toujou, lè w wè l bay yon enfòmasyon, ou mèt tann 2, 3 mwa aprè, donk, w ap, 3 dwòn. Misye te, ah, se misye? Wi, misye te achte 3 dwòn. M sonje istwa dwòn sa yo. Se misye ki te achte yo. E misye bay anpil enfòmasyon sou kesyon jewopolitik nan mond lan. E souvantfwa lè misye bay enfòmasyon yo, se de bagay donk, ou wè ki rive ase souvan. Paske n pa ka di, paske enfòmasyon ou konnen se de bagay donk, e dèfwa ou konn pase akote, jan mond lan prale a, dèfwa ou konn pase akote, dèfwa ou pa bay, paske w ap toujou jwenn moun ki di misye fyab, e gen de moun ki di misye tou bay anpil manti tou, paske sa yo se de bagay ki rive. Men, mwen menm pandan ti tan m ap swiv misye yo, se ra fwa misye bay yon enfòmasyon pou wè, apre yon ti tan, se pa egzakteman sa misye di yo. Alò, Carlos gen enfòmasyon ke li bay, li bay an abreje. Paske lè w di mwen si Guy Philippe te monte, li t ap mouri menm jan avèk ajan Bsap yo. Wi, m dakò, Igno. Paske la, a kisa w dakò? Ou pa ka dakò pou kont ou, non? Alò, misye di konsa. Atansyon, Silvio, se yon kolèj 3 ki an 4. Se yon kolèj 4 ki la. Non, non, se pa sa. Misye di. Ou pa ka dakò pou kont ou epi nou. Non, bagay la bay pwoblèm, monchè. Se pa krèy la. Non, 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 non. Fò w di a kisa w dakò. Alò, ou ka dakò nan non nou epi nou pa okouran. Alò, Igno ki di konsa, Doktè Louis Joseph souvantfwa gon langaj vilgè nan live li yo. Se vre. Misye, wi. Èske n ka di kote ayisyen an? Non, men sa w konnen. Lè l di yon langaj vilgè la, èske se yon moun ki dirèk? Ki trè dirèk. Ki pale de sotiz, de Non. Non, men se pa sotiz. Kòmsi. Li ka dirèk, li pa vilgè. Non, men se sa m Li ka kri, li ka kri, li bay bagay la klè. Kri trè klè, trè klè. Paske ou konn wè, ou konn wè. Non, men kisa, m pral. Nan langaj ayisyen gen de, lè ou di moun vilgè, Non, lè nou di vilgè, se se betiz. Se a la suite Mickey. Wi, se a la suite Mickey, wi, wi. Men, alò, men kisa l ye? Ou konn wè Mèt Kedner, w ap eseye edike yon moun, epi tèt li di. Kòm tou anvi pale w, tou men kisa rantre sa nan, wè. Alò mwen, se petèt nan sans sa, se vre. Dèfwa lè misye ap eseye di yon bagay. Nan egzanp ou bay la, èske m ta di brital? Wi, kareman. Ou di se paske l tèlman ap pèsiste pou de bagay. Egzakteman. Dèfwa l konn di yon bagay, moun yo di l e pa vre, alòske kòmsi w ta di nèg la gen sètitid ke sa l ap di a se vre. Epi gen moun k ap demanti l, k ap di l se pa vre, e bòz l ap eseye fè, e sesi. Sa enève l, li di nenpòt bagay, li bloke nenpòt moun nenpòt jan. Kèt, misye gen san cho. Nou gen Carlos ki voye yon lòt mesaj pou nou la, ki di de mo sa yo, trayizon ak revirman, ke m wè l ap pwone anpil wi, e se dènye tan nan pòs li yo. nan bagay. Kiyès k ap di sa? Mèt Carlos Mondestin. Donk, sa vle di Moy se yon revirman l fè la? Trayizon ak revirman an politik, anpil militan konfonn yo. Nan revirman, l ta di yon mo a Guy Philippe anvan. M konprann ke pa gen trayizon la, wi, mwen. Moun. Mwen poko ka di trayizon tou, non. Antouka, m poko ka di l pa trayi, non. Paske si m antann avè w, fòk gon mo. Wi, men kounye a, gen bagay kache nou pa konnen tou. Non, men se pwoblèm, se sa k pa di yo ke nou pa rive konprann. Eben, se sa Guy Philippe plenyen tou. Guy Philippe plenyen ke pa gen anyen k di. Se, okontrè, se li k rele, m kwè l di, se li k rele Moy, k ap pale a Moy, k ap di Moy, men m pa konprann tèl bagay fè tèl jan. Alò, fò n konprann tou. Guy Philippe pa politisyen. Vwala, vwala. Moy ki politisyen. Guy Philippe se yon teknisyen nan kesyon lame, men ki ap mete l nan po yon politisyen. Malgre yè m di w, m doute fò èske misye te kòmandan vre. Ou pa t wè lè m te di w. Wi, men li pa t nan lame a, li pa t nan lame. Wi, men m pa konnen karaktè, fòs karaktè misye ki petèt fè m di sa. Non, men misye te fè, misye te nan Nò, misye te nan Nò. M pa di l pa sa, men mwen m gen dout pa rapò a karaktè misye, jan l aji. M panse yon militè, donk li. Ah, ou panse l t ap pi cho? Non, men yon militè ala Ibrahim Traoré, donk yon nèg konsa. Se an Ekwatè, wi, nèg la pran fòmasyon. M pa di l pa sa. Misye te youn nan bon. Non, m pa di l pa sa. Antouka, ann eseye fin li mesaj Carlos la. Li di trayizon ak evenman an politik anpil militan konfonn yo. Moun ki trayi w se moun ki te kòmanse avèk ou e ki gen menm plan. Ak revirman se yon moun ki vin jwenn ou nan wout, ki adere avèk ou sou baz konpwomisyon. Menm jan avèk konvèjans. Moun nan menm moun nan nan menm espas nou pa menm, nou ka nan menm espas men nou pa menm moun. A nenpòt lè youn ap chanje konpòtman. E M pa rejwenn mwen. Ya, se sa misye di. M pa rejwenn mwen non. E m marye a madanm mwen, eben, nou se de moun diferan wi. Alò, Igno ki di Carlos ap eseye defann. Sa ka rive m trayi l. Igno di Carlos ap eseye, Carlos ap eseye defann chanjman Moy la. M pa fin kwè l ap defann li non, se fason l konprann li an. M plis nan sans Igno an. M santi se yon defans. Ya, e misye di sa, misye di Guy. Si m pa deside mache avè w ankò, Silvio, m gade w, ah monchè Silvio, m pa konprann jan w ap, jan w ap pwès la la, ou rete la ou chita ap gra. Bagay sa yon ti jan sispèk, monchè m p ap mache avè w ankò paske m pa konn ki kote w ap manje. Ou konprann? La m klè avèk Silvio, Silvio pa pral poze tèt li 10 000 kesyon. Ah, sa k pase la, misye te konn vin fè emisyon avè m, m pa wè l ankò. E rete m rete m pa wè l. Non, m di Silvio monchè m pa konprann jan w ap gra a, bagay sa sispèk, m pa konnen, men m p ap rete bò kote w ankò paske m gon bagay m pa konprann. Lè sa m di Silvio yon mo, Silvio, nou gon pawòl nou di, oke, la a Silvio pa pral poze tèt li kesyon, kèt, sa k pase misye la, misye m pa wè l ankò, misye pa menm di m anyen. Ou konprann sa kapab toujou rive nou diferan, nou pa kapab, nou te antann nou pou n fè menm wout epi yon lè nou vin rive nou wè fò nou chanje chemen. Men gon mo pou di. Non, misye di yon bagay tou. Alò, Carlos di Guy Philippe gen pou l regrèt li te pran pozisyon sa a. Yon lidè dwe, yon lidè dwe ta dwe, alò ta dwe gen rekil ak tanperans ak diskresyon sou sa l ap di yo. Bon, petèt. Pou pa pèdi alye w yo gratis. Petèt, petèt. N ap salye Sadrack Pierre. Petèt se kapab vre. Paske, men poukisa m te di Guy Philippe pa yon politisyen pur? W ap wè langaj Guy Philippe, langaj Guy Philippe, se pa yon nèg nan jan ou di an fransè a k ap fè langue de bois. Li plis anvi di bagay la jan evènman an pase a. Paske yon nèg ki fè lame, se yon nèg k ap bay lòd oubyen k ap resevwa lòd, epi pa gen wout pa bwa. Pa gen pale fransè. Pa gen pale fransè, sa k di an se li k ap egzekite estrateji an. Pa bliye, Guy Philippe li menm, li fè vi l nan idantifye des cibles, swa des cibles pou l elimine antanke militè, oubyen des cibles pou li netralize, sa ka rive l pa bezwen fòseman elimine sib lan, men l mete l hors d'état de nuire yon fason pou sib la pa nwizib ankò, li netralize l, li pran l, li mete l yon kote. Donk kounya la, lè w idantifye sib lan, kisa w gen pou fè? Se etidye estrateji pou rive jwenn sib lan. Estrateji sa, une fwa ke l fini etidye, ou pase a laksyon. Pa gen mil chemen. Mil fason. Pa gen mil fason. Ou pase a laksyon, epi ou egzekite l, plan an. Sa kapab toujou rive, plan an echwe paske gen yon paramèt ou te mal evalye, lè sa ou pral retounen reevalye l, jiskaske ou retounen dèyè sib la ankò, ou pran l. Men lapolitik li menm, sitou nan fason n ap fè l la a nan peyi Dayiti, tèlman gen koub, jounen jodi an, vwala se la m te vle rantre talè a nan analiz la, jounen jodi an, nou wè sa k gen la a? Gen des obsèvatè, ke swa nan nivo medya oubyen nan nivo politik lan menm, ki di w majorite moun ki nan 7 la la a, se Lavalas yo ye. Pandan se tan, ebyen ou pral di m si se vre pou lòt la tou, pandan se tan gen de gwoup obsèvatè ki di w majorite moun ki nan 7 lan la a, se phtk. Lavalas, phtk. Twòp moun fè koub. Epi jisteman, wè Silvio gentan konprann rapid. Lavalas phtk se le jour et la nuit. A tèl pwen ke lè ou vin gen lè ou vin gen phtk, anpil moun e sitou dè lavalasyen yo di w moun phtk yo se ansyen gnbist yo ye. E ki di gnbist, di moun ki te fè 2004 pou prezidan Jean Bertrand Aristide te pèdi pouvwa a le 29 février 2004. Donk, kòman on moun ki te mete prezidan Jean Bertrand Aristide deyò nan peyi a atravè mouvman GNB, kòman moun sa yo fè yo idantifye l kòm Lavalas? Kòman yon gnbis fè Lavalas? Kòman yon Lavalas fè gnbis? Finalman, sa m vin konprann, m vin konprann ke anndan klas politik nou an, tèlman gen de moun, se de molisk e se de vè ke yo ye, yo pa gen zo, yo pa gen kolòn vètebral, gen de koub ou pa ta panse. Paske, Djenan, ou konn wè yon vètè, ou konn wè yon vètè k ap mache. Gon jan li met tèt li dwat la e kòmsi l pral sou pdg a la dwat. Epi rapidman pandan l pral sou pdg a konsa, ou sezi wè l fè w sa. Li fè w sa epi l retounen sou mwen dwat. Men, ou panse on bèt ki gen zo ap fasil fè on koub 360 degre konsa tankou yo di l pou. Woo! Wè, m pa site non l non. M di tankou yo di l pou epi m kanpe la. Paske lè w gen zo a, gen de koub ou fè zo a krake, zo a kraze. Wi, wi. Men, bon, m p ap site non nèg. Paske, men, kòman ou konprann nou te gon nèg ki te Lavalas, gwo gòj. E pa t Lavalas anba po, non. Lavalas gwo gòj. Apre sa, ou vin rejwenn li nan gouvènman phtk, gwo chèf ap defann phtk. Ou anvi di kiyès? Non. Si w gon bagay nan tèt ou. Non, non, non. Non, men pandan ke n ap fè analiz la, sa ki mete nan lespri, sa m vle di Mèt Kedner, ou wè sa ki gen rapò a politik la, si w jwè tout ti, gade, pa gen, se jwe pou genyen li ye. Pa gen okenn prensip, pa gen okenn règ. Se jwe pou genyen. Èske se pa lakay nou li konsa? E sa k fè dèfwa yo di w moun onèt pa fè bagay sa yo. Èske se pa lakay nou l konsa? E tout kote, tout kote. Wi, politik nou pa kab jwe pou pèdi ladan l. E sa fè, e sa fè, sa fè lè Carlos di se pa yon trayizon an. Se sa l ye. M pa anfas Carlos nan mo a. Ou konprann? M gad, m gon seri m ap gade. Politik la ou pa ka jwe ladan l pou pèdi. Se jwe pou genyen l ye. M gon seri m ap gade la ki rele House of Cards. Se egzakteman sa. On senatè, li menm, li di w sa. Politik li menm, ou pa jwe a sa. Men nòmalman. Se pyon w poze. Pyon w poze, se konn kijan pou w deplase w, kilè pou w deplase w. Li di w li menm, ou pa ka pèdi. Dayè, li di w, li di w moutre w li menm si gen pou pèdi, advèsè a pou pèdi, li menm M pa gen pwoblèm ak, men advèsè a pa yon egare tou. Men wi. Li konn jwe. E paske l konnen l gon advèsè anfas li. Men kounya la, Dyenan, Silvio, kisa sa vle di genyen e kisa sa vle di pèdi pou mwen kòm politisyen? Non, lè nèg la satisfè ego l, lè l santi. Ou wè depi w dòmi deyò nan politik? Alòske mwen menm, m panse genyen oubyen pèdan an depann de sa peyi an jwenn kòm avantaj. Oh oh. Non, men si m ap fè politik, non, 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 men se kwa la politik? M dakò avè w wi, men. Kisa politik lan ye? Politik lan se l'art de bien diriger. Tout sa k ekri sou papye pa. Men non, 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 non. Poukisa medsen kòm syans, la médecine kòm syans, se ekriti sou papye. Men ou oblije egzekite sa w te etidye a. Wi, men se pa menm bagay non, se politik la. Poukisa? On doktè, on politològ, se pa menm bagay non, men poukisa lè, ki egzat, wi. Poukisa les sciences de l'éducation? Poukisa les sciences de l'éducation en tant que science, menm si gen plizyè kouran edikatif, men o final, se l'enseignement, se transmission des valeurs, des notions, des notions de connaissance, aptitude, aptitude. Se sa l ye. Poukisa Les sciences de la construction, génie civil, yo di w y ap konstwi wout, y ap konstwi pon, fò w konn konsistans materyo, ki tip de materyo, sa depan de ki ouvraj ou pral fè a. Ok, men sa yo, syans, lasyans li menm li di w men metodoloji l, men objektif li, men finalite li, men estrateji l, men filozofi, men metodoloji l. Enben sa vle di se sèl syans politik ki pa gen sa yo? E pa menm bagay non. Non, men. Alò, Mèt Kedner, m pa kwè politik pa gen metodoloji, non. Men m plis kwè nèg yo, dèfwa, yo jwe sou tout kat yo menm, menm jan m sot di w lan. Premyèman, pou nèg la satisfè ego l. E sa k fè m di èske se pa lakay nou? Paske mwen menm, vle pa vle, nan ti sa m gade, petèt yo m pa gade anpil, men nan ti sa m gade nan politik amerikèn, ou santi ke se swa le républicain ou le démocrate, menm si y ap goumen youn ak lòt, men gon nivo goumen an rive yo wè se peyi an k ap viktim, hey, yo kanpe la. Yo pa dakò pou peyi yo viktim non. Ah men sa fè m di w konsa, nou poko konn ki rezon ki fè Moïse fè koub la. On mal pou konte a, se pa wè l wè peyi a fin tonbe, fò l antre nan batay la. Fò l mete men pou l wè si la. Pa gen pwoblèm. Men mwen, m ap kesyon. Pase, men kalkil mwen fè. Ou wè kolèj dwa a, tankou m te di nou l, kijan l t ap enstale? M sèlman ap mande kijan l t ap enstale. N ap salye Naldo Celestin ki fè yon trè bèl kòmantè. Èske l t ap enstale anndan primati? Èske l t ap enstale nan yon bilding? Bon, yo te vize palè nasyonal. Yo te vize palè nasyonal. Men pwoblèm ki genyen, pwoblèm ki genyen, yo menm, e konsèy prezidansyèl 3 manm sa a, yo menm, yo pa, yo, ann di ke yo pa fè yon konsansis. Pa gen de gwoupman de pati politik ki te chita avèk yo. Se yon bagay kòmsi a yo de. Ou sonje m te di sa swa mèkredi a. Se yon bagay a yo de. Se platfòm Pitit Desalin. Tout sektè pa t konsène. Egzakteman. Se platfòm Pitit Desalin. Premye sa yo pral fè se chèche jwenn antant avèk tèt yo dabò. Men misye te di, li te, Moïse Jean Charles, li te di li rankontre plis de 50 pati politik e plis de 150 òganizasyon. Wi, men se aprè genyen ki te vin siyen. Èske se pa manti Moïse ap bay? Bon, non, yo pa bay manti, non, yo pa bay manti. La, ou vle pale. Ou kategorik konsa, ou di l pa bay manti. Ou vle pale menm jan ak kòmandan, e pa manti ou bay menm. Ou di pa bay manti, se paske aprè ou te wè kesyon moun yo ap vin siyen. Non, men li t ap toujou konplike jan w ap di an. Petèt li pa t konvenkan nan rele yo a, ou pa konprann? Tout sa k pou te di. Men li te pa la tout. Ya. Men, Journal, li t ap toujou konplike. Paske lè w jwenn de platfòm sèlman, platfòm Pitit Desalin epi Revèy Nasyonal, ki antann yo, yo bay yon kolèj 3, epi lè w gade pil lòt regwoupman, konsòsyòm pati politik yo, yo menm, k al jwenn Caricom. Yo bay 9. Se sa, ou konprann? Donk la gon rapò de fòs, gon dezekilib ki vin fè bagay la pa t ap an favè. San koupe pawòl ou, m raple m Mòy te di konsa. Ki mo pèp ayisyen nan tou sa? Pèp ayisyen ap swiv? Nòmalman, obsèvatè. Wi, men obsèvatè ki vle gen dwa de vòt oubyen san dwa de vòt? Petèt e dizyèm, twazyèm obsèvatè a. Ban m di w, Mòy te di konsa, m t ap tande li ki te di ke y ap avanse avèk kesyon kolèj 3 a, lè sa a, petèt 7 la potko tèlman rive, non? Wi, yo te apèn ap gade 7 la. Y ap avanse avè l, se yo te ekri polis nasyonal, an lokirans kòmandan an, Men pa t gen repons. Pa t gen repons. Sa vle di li te vle fè yon bagay legal ke kòmandan pa t ap janm, Non, men polis nasyonal te pa t ap janm bay fevè sa pou yo antre anndan palè a. Se yon enstitisyon apolitik, donk li pa t ap janm antre nan yon bagay konsa. Nan moman an tou, polis nasyonal se beton an ki te cho nan men l. Paske te gen atak sou zòn ponpye, te gen atak ministè enteryè, te gen bri kouri ke komisarya de Pòtoprens avèk baz udmo pral atake. Ou konprann? Donk yo menm se beton an yo t ap kontwole. E sa k fè yo pa t ba l fevè oubyen? Ah men èske se te priyorite yo nan moman an? Ah men menm si. Èske se te priyorite lapolis la nan moman an? Bay fevè pou kisa? Pou enstale. Èske se dwa lapolis pou l bay? Dayè lè sa poko gen anyen ki te di Èske se lapolis ki pou bay lòd sa? Sa se pa lame a ta kapab fè. Paske lame a bay tèt li lòd, men lapolis lan pa ka bay tèt li lòd. Lapolis lan nan tèt li gen 1, gon CSPN, gen 2, genyen Ki demisyonè, fò n di sa. Wi, yon CSPN demisyonè. Trè byen. Epi, dezyèmman, genyen wo eta majò la. An deyò de 2 sa yo, lapolis la pa ka bay tèt li lòd. Sètèn fwa, gen de inite, gen de gwoup de polisye ki eseye bay tèt yo lòd. Men bagay la souvan fini mal pou yo. Egzanp, entèvansyon Gran Ravin, lekòl Kolèj Maranata nan Gran Ravin. E la m ap di w wi. Kounye a, lè kolèj 3 sa pa ka enstale, e m pa t, menm tout moun t ap swiv, m ap mande kijan l ta pral enstale, èske se anba kout zam, mete moun nan kanpe lwen, yo mete yo kanpe, yo fè diskou, m gen enpresyon menm mò, m gen enpresyon menm mò yo potko wè kòman bagay sa ta pral fèt. Vwala. Kounye a lè konsèy. Men kòm li pa t ka rete san l pa t Y ap poze pyon. Yon altènativ kanmenm. Y ap poze pyon. Men kounye a lè yo wè CARICOM vin ap pale la, e tout lòt yo mache dèyè l tankou nan ti toutou. Ou konprann? Se sa ki toujou gen, wi. Se moman analiz, edikasyon sivik. Se san reflechi, san gade dèyè. San gade dèyè. Se pa bon jan. Yo avanse dèyè CARICOM. Jonathan, sa se bon goumen, wi. Y avanse dèyè CARICOM. Kounye a, ann ale, ann tounen nan politik la. Pou montre w syans la, wi. E nou gen Naldo Celestin ki di konsa, politik la pa ka debouche sou yon reyisit pèsonèl. Sa onorab la ap avanse ak vwala. Donk se sa sa w sot di la menm. Non men se peyi m. Paske la politik la de byen dirije, tout fyète m kòm politisyen se wè m mennen peyi a bon pò. Men kounye a la menm si si pa fè sa, lè w gade Trump, lè w gade Trump, kiyès ki te anvan Trump? E te Nwa la. Obama. Lè w gade Obama, m kwè sou Obama ekonomi an te monte. Ekonomi amerikèn te monte. Sou Trump, e avèk kesyon kowona, ekonomi an, Men, se youn nan fyète nèg yo wi lè ekonomi an monte. Pou yo di w, a, men kòman yo te jwenn bagay la, epi men kòman yo kite l. Se youn nan fyète yo. Oubyen tou, si genyen, si te genyen de peyi ki mal pozisyone anfas Lèzetazini an tèm de jewopolitik, an tèm jewopolitik, epi yo fè dè entèvansyon militè ki met dlo nan diven peyi sa yo, se yon fyète pou yo tou, pou yo di yo gen kontwòl tèl blòk, tèl zòn, swa blòk arab la oubyen eksetera, yo gen kontwòl tèl zòn. Se yon fyète pou yo. Donk se toujou politik peyi an. Oubyen y ap di politik migratwa la, yo jere li yon fason pou fè apezman anndan peyi an, gen de migran ki ap travay, donk yo akonpanye yo, yo limite kantite presyon migratwa sou fwontyè, eksetera, eksetera. Tout sa yo tou yo politik. Sa, byen si yo politik, men kounye a se sa yo bay kòm. Detèmine manda yon prezidan. Jisteman, se sa yo bay kòm aktif. E lè yo vle pale de bilan yo, men sa yo fè. Yo pa pale de fòtin pèsonèl oubyen de kantite moun ki te vin an favè yo, eksetera. M dakò avèk Naldo, se pa, m pa ka wè politik lan kòm yon reyisit pèsonèl. Paske, bon, nou pa ka inyore ke li gen reyisit pèsonèl ladan. Men, li pa ka prime sou reyisit. Se pa li ki dwe prime sou reyisit peyi an. Ki diferan nan peyi an. Nèg la antre pòv, li soti rich. Kote m ye avèk ou nan kesyon Moïse lan. Se politik l ap fè. Ann ale non, sa vle di Men kounye a la. Nou gen Carlos ki poze yon kesyon, n ap poze, n ap bay li talè. Lè w gade, lè l gade l wè enposiblite kolèj 3 a, sa w vle l fè? Men m pa gen pwoblèm non pou l fè koub la. M pa gen pwoblèm pou l fè koub la non. Men, nèg ki te kenbe men l pou l te fè kolèj 3, poukisa l pa di, monchè, ann fè yon koub la non? Men kounye a l pa gen li di nou pa di, se sa, e la kesyon an ye, pa gen li di l pa di. Non men selon tansyon yo, li pa di l, vwala. Non, petèt li te gen dwa di l. Paske jan m konprann, se jis yon mesaj, se jis yon mesaj yo voye bay misye. Sof ke m pa kwè l ka annik rete l fè koub la san ke l pa pale. Non men, Guy Philippe di w, e m ap di w ankò, Guy Philippe pa politisyen. M pa imajine ke se yon nèg ki pral fasil ap fè lang de bwa, ap fè dilatwa, vire lang, laloz, eksetera. Guy Philippe, pou mwen menm, li, bon, sou tout rezèv, pou mwen menm li pi fasil di bagay la jan bagay la rive sou li an. Enben se sa l fè menm. Donk. M pa konn si w gad ti videyo misye pibliye a, se sa l. Ti videyo kote l ap poze Moy kesyon, eksetera, gon kote li di Moy, E pat gen okenn kesyon Larisi, mwen m gen kontak, epi Moy pa ka reponn anyen la ankò. Ok. Sa etone m tou Moy pa reponn anyen la. Non men kounye a, sa m toujou yon ti kras krent lè w wè se rezo k ap ba nou yo konsa. Èske yo pa retravay? Wi. Non m pa kwè. Toujou yon ti kras krent sa, ou konprann? Bon, antouka, sa k ap di pibliye a Guy Philippe pa demanti l. Paske an jeneral, lè yo defèt, konnen l pa gen tan pou tout bagay tou. Non, men gen de moun k ap travay avè l, gen de moun k ap di l, a monchè, gen tèl deklarasyon la, yo defòme sa, wi, fò. A pa okipe sa, sa moun k ap fè pwa. Non, gen de, oh, bay cho sa. Non, men kounye a, e pa sa k pral, petèt se yon ti cho pou ou, gen lè pa li cho pou Guy Philippe, li menm, ou konprann? Alò, nou gen Carlos ki di, èske nou sonje istwa Jules César, istwa Jacques Chirac, jodi a Emmanuel Macron, Sarkozy, nan ekip li te ye avan? Malgre m pa vrèman konprann kisa. Misye pa bay detay. Non. Men Carlos, m pa gen pwoblèm on moun te nan tèl ekip li rejwenn. Wè la, Carlos, ann rantre Gran Gwav. Ann rantre Gran Gwav. M kwè gon eleksyon senatoryal, deputasyon. Gon eleksyon pou la deputasyon Gran Gwav ki t ap fèt. Nou te gen yon 10, on 12 kandida. E te genyen Jean Marcel Luméran, te genyen René Jean Jacob, te genyen regrete de mémoire, wi, kandida a la deputasyon. Wi, Adi Malachi, kandida a la deputasyon. Sa te gen Aksyon Jèn, te gen yon gwoupman konsa. Bon, m pa sonje. Men te genyen direktè lekòl nasyonal Fouché a ki te kandida de deputasyon tou. Misye mouri. E ann pale de Mèt Lucas Chéry. Joseph Lucas Chéry. Ki te kandida a la deputasyon tou. Te genyen, e pa epòk sa nou te gen Narilien. Non. Narilien se te aprè. Men nan moman sa a, te gen 10 a 12. Nou pa t gen Mèt Nason tou, Mèt Nason. Non, m pa kwè. Non, Mèt Jean Julien se te epòk 2005, 2000. E nan moman sa a, te gen gwo bif ant mesye yo. Te gen yon miting politik sou plas piblik lan, kote, alò, antouraj kandida Jean Marcel Luméran te gen yon diskou ki te fè nèg yo mal anpil, kòmkwa nan tout kandida yo, se kandida Luméran ki pi konn li. Diskou sa te vekse lòt mesye yo, e te gen yon entèvansyon kandida Luméran te bay ki te yon ti jan minimize lòt mesye yo. Ou pral jwenn kandida René Jean Jacob di Malachi, ki pa la swit pral pran mikwo, li pral sable, nan deklarasyon li pral sable kandida Luméran. Men, apre sa, pi devan, ou vin jwenn Luméran a la deputasyon, ou vin jwenn René Jean Jacob kòm a la minisipalite, men sou menm banyè, nan menm chapèl politik, nan menm chapèl politik avèk depite Luméran. An menm tan tou, ou te genyen anvan nan premye manda depite Luméran, ou te genyen Malachi ki te vrèman achane. Ou te genyen majistra Maxo Penchina, ki pa t majistra, men ki te prezidan AIFA, ki debake setyèm nan manifestasyon rantre Gran Gwav kont depite Luméran, aba Luméran vòlè pwojè AIFA. E lè sa m di w, Gran Gwav te kòmanse pè paske sa te kòmanse raple moun yo lontan gè ki te gen ant Fauché ak Gran Gwav, ki te konn fè anpil san koule. Bon m di w, majistra Penchina debake setyèm, m pa di w Fauché non, li debake setyèm vin la. E lè sa a, sou Dechan gon bèl pwojè k ap fèt pou ranje kesyon rivyè a, ebyen ta sanble se pwojè sa a, sitwayen, paske li pa majistra, sitwayen Maxo Penchina ki te prezidan AIFA nan moman an, ke se li ta sanble li ta gen enfòmasyon ke se pwojè pa l la, Yo pran yo bay Dechan. Yo pran, yo voye sou Dechan. Bagay sa te fè yon pil pale anpil, men pa la swit nou vin jwenn Maxo Penchina kandida a la minisipalite anba nan menm chapèl politik avèk Luméran. Donk se pou m di ke Carlos, m pa inyore konn gen dèyè, konn gen de koub konsa ki fèt, de advèsè politik konn vin anba menm chapèl. M pa inyore sa. Men sepandan, kote m te ye anvan an, lè m ap kite l, mezanmi, m gon mo pou m di. Se pa ke m pa ka kite l, m kondane pou m ret avè l non, men m gon mo pou m di. Lòt moun nan gen dwa pa dakò avèk mo m di an, men m kanmenm te di l yon mo. Wi, nòmal. Wi, m dakò. Fò men omwen gon desans li. Sof ke m ap di w, èske l vire san l pa di anyen vre? Jiska mentnan, selon deklarasyon Guy Philippe, li pa okouran, dayè se Rod Joseph ki vin pale avè l, li pa t gen yon Moïse Jean Charles ki te vin pale avè l sou koze a. Ok. Bon. Bon, deja, an politik, an politik toujou gen de bagay kache, gen de bagay nou p ap janm konnen. Ah, wi, Dòdi. E pa mwen tou fèmen. Alò, li 9 è 8, bon, kòm nou konnen deja, donk, fòk emisyon an tèmine avèk, antouka, nou tèlman, ou konnen, pa rapò avèk lè n antre a, epi lè n ye kounye a, alò se sa k nan lide m, m panse li 8 è toujou, nou gen yon lòt inèdtan ankò pou nou. Malerezman, e pa sa l ye. Ah, ou te panse w gen yon lòt inèdtan ankò tou, pou te kontinye pale. Donk, Bon, an pèspektiv, Silvio, nou kapab di, pèp ayisyen, mwen sa m pral di a, m pa vle pesimis, m pa vle tankou yo konn, alò, pesimis se fransè. M pa vle tounen yon pwofèt k ap anonse malè. Oiseau de mauvais augure. Oiseau de mauvais augure. Sa se bon fransè, sè Marie Rose yo. M pa vle tounen yon pwofèt k ap anonse malè. Men, nan chema n ap gade la, m pa kwè bagay yo ap bèl nan men nou pandan yon bon ti tan ankò. E nan chema n ap gade la, yo mande, alò, lè m di yo a, entènasyonal la, kit nou di Core Group, kit nou di CARICOM, e tout, e menm yo menm nan. Menm yo menm nan, menm si Core Group pa parèt tèt li nèt, se CARICOM li ki te devan, men se menm bagay la. Ou konprann? Mwen pa konn kilè pou m wè, nou koumanse pou m tande mo sa yo elimine Core Group. Enben, kouman Ayiti fè gon Core Group? Fò n travay pou sa. E silvouplè, lòt peyi yo pa gen Core Group. Core Group lan e pou nou. E bagay espesyal. Donk, jounen jodi a, yo di nou se yon konsèy prezidansyèl 7 manm ki pou al fè yon lòt tranzisyon aprè tranzisyon Ariel Henry, doktè Ariel Henry t ap dirije a. Fòk gen 9 moun ki vin fè yon lòt tranzisyon ki pou mennen nou nan eleksyon, pou n kapab genyen enstitisyon nou yo, sètadi yon palman, yon prezidan de la Repiblik ki pral fòme, ki pral fòme, sesi sela li, gouvèneman li, epi, an menm tan tou, nan minisipalite, kolektivite yo pral gen de mè, ok, pral gen de mè ki pral syeje pou ke genyen de zeli avèk manda nan men yo pou reyalize yon bagay pou la nasyon. Men kounye a la, konsèy prezidansyèl sa a ki pral monte a, chema pou l monte a konplike. Se divès reprezantan pati politik ki pou voye moun, sa rete yon operasyon ki difisil. W ap wè genyen ki voye moun, ki retire, ki voye yon lòt, eksetera, eksetera. Kounye a la a, yo mande pou yo chita ansanm pou yo travay. Nan chita ansanm, gen de pawòl ki kòmanse pale. Gen tèl moun ki di m pa vle wè entèl anndan la nan konsèy la. Fò l pa la, menm si l di e pa vre, li pa t di bagay konsa. Hein, fò l pa la. Donk gen youn, genyen k kòmanse mal wè lòt. Men kounye a, CARICOM vin di fòk gen youn ki prezide 7 la. Sa vle di fòk gen youn ki chèf nan tout chèf sa yo. Fòk gen youn ki ap dirije tout. Bon, non men se fason pou toujou ap goumen a tèt ou. Vwala. Ebyen nòmal. Yo konn feblès ou, yo konnen w renmen chèf. Menm si w pa pral regle anyen serye, yo konnen w renmen pouvwa chèf la. Ebyen, yo mete w nan yon sitiyasyon pou al goumen pou pouvwa chèf la. Men l ap toujou konsa, fòk ta voye youn nan latèt. Non, men kounye a, si se yon konsèy prezidansyèl, li pa ka gen youn nan latèt. Depi li pa wè nan latèt la, li pa konn se li ki prezidan. Non, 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 se konsa l toujou ye. Ann gade katèl minisipalite nou yo. E m gen enpresyon se pou sa fè konstitisyon nou pa mete bagay sa ki rele kolèj prezidansyèl la. Non, e pa mete yon katèl nan kolektivite yo, nan minisipalite yo, meri yo, se 3 moun, yon kolèj li ye. Se 3 moun. Men gen youn ki titilè, ki prensipal. Gen youn ki prensipal. Donk sa pa vle di li pral dirije pou kont li. Sa pa vle di li pral dirije pou kont li non. Men kounye a la se li ki premye reprezantan. Men sa a se, paske pa bliye ke lè n ap pale de demokrasi reprezantativ se sa l ye tou. Fòk nou tout wi nou ranpli fonksyon prezidansyèl la, men gen yon moun ki reprezante nou 7 la. Oubyen nou nèf la. Sof ke nan mo demokrasi ou di a, mwen m pa janm antre ladann paske se yon demokrasi yo pote pou nou. Si se nou ki te fè l, nou pa t ap gen pwoblèm sa, se demokrasi pa nou l t ap ye. Non, men kisa nou fè? Kisa nou fè? Menm si, paske pa janm kite nou fè, kite pa janm kite nou fè. Non. Nou ka fè wi. Nou ka, menm si nou konnen gon ti gwoup. Antouka, sa m pral di an la ka sisite deba. Tande im nasyonal ou a tande la Marseillaise. E li im nasyonal nou an, sa n ap tande la a? On jou n a pale sou sa. Nou kontinye, paske li ap mache sou nou. Men jiska mentnan e li n sèvi. Men sa n sèvi an la fi, al tande l epi tande la Marseillaise. W a di m sa w. Bon, nou pa ret lè, nou pa ret lè ankò tou. Ou konprann? Donk mwen menm, sa m ap di an la a, e mizè nou poko ap bout. Sa se sa m panse. Paske la a, 1, al dezinye kiyès k ap reprezante nou 7 la, s on lòt goumen l ye. Youn. Dezyèmman, lè nou fin di nan nou 7 la oubyen nan 9, nan nou nan nou 7 la, kiyès k ap reprezante nou, kiyès k ap lead, kiyès k ap an tèt, kounye a fò n al di antre nou kòman nou pral travay ansanm, ki metòd de travay ke nou pral genyen. Tout sa yo mande se nou k pou di yo antre nou. Sa s on sanblan pou yo pa montre ke y ap enpoze nou yon bagay, men an menm tan tou, s on fason pou yo montre ke se goumen n konn goumen ak lòt. Sèlman. Apre sa yo mande w sou ki fòmil ou pral dezinye premye minis lan. Se ou k pou al di sa ankò. Lè yo konnen nou chak gon premye minis nan pòch nou. Ay! Ou konprann? Se paske se sa m t ap di toutalè a, politik lan isi an Ayiti se yon kesyon de pataj gato pou m pran pi gwo mòso a. Men, se sa! Èske n ap fè syans politik vre? E la ankò m ap retounen avèk menm kesyon an, konbyen nan tout nèg sa yo nou gen la a sou beton an, nan klas, sa n rele klas politik lan, k ap fè politik depi digdantan, depi ti konmkonm t ap goumen ak berejèn, konbyen nan yo ki politològ, konbyen nan yo ki etidye syans politik lan vre? Men pifò nan yo se de militan, se militans yo ki mete yo la. Hein? Oubyen, kòman yo di sa? Se yon militan oubyen yon aktivis politik. Se sa k mete yo la. Donk, la, goumen n ap fè a, e jan n ap vanse a la, nou gen anpil goumen k ap fèt toujou. Dayè, w ap wè pa gen anyen klè nan sa y ap deside pou nou an. E MMAS la pa klè èske l ap vini, èske l ap dayè wè anvan pou yo vini yo poko janm di y ap vini e priyè y ap mete. Ou wè se priyè y ap mete. Ou konprann? Donk sa la se son imilyasyon li ye anplis pou nou menm Ayisyen pou montre ke nou enkapab dirije tèt nou. Èske se vre? Ou menm tou mande èske se vre? Non, yo kreye kondisyon yo menm. Vwala. Yo kreye kondisyon yo menm. Ke nou menm nou poko janm kapab gen de disèneman pou nou wè. Nou wè. Se pa ke n pa wè. Nou wè. Men enterè ti enterè klan, ti enterè pòch n ap defann nan pi fò ke enterè peyi an. Toutotan nou pa mete enterè peyi an pi wo. M swete pèp la pran nòt. Antouka gen anpil nèg k ap detente la. Pandan w wè sa ap fèt la la, peyi ap detente, gen anpil nèg k ap detente la tou. Aprann konn sa pou n fè, konn kès, aprann li moun yo avan. Bon, mwen m panse nou bezwen lòt klas politik. M p ap janm sispann di sa paske w ap swiv prèske menm tout moun ou wè yo chwazi nan konsèy prezidansyèl sa yo. Men kounya Silvio èske w ap ladan? M pa konnen. Wè, Silvio ap reflechi. Non, m ap, non. Pa kont mwen, m sèvi peyi mwen, m p ap gen, m p ap gen, m p ap gen di mal. M p ap gen di mal pou m sèvi peyi m, e mwen m toujou di sa. Men a ki nivo? Ou pral senatè? Ou pral depite? Ou pral prezidan? Onètman, m te toujou reve yon senatè. Dayè, menm nan fakilte kote m te ye, konsa yo te rele m, paske m te toujou di mwen, m t ap renmen yon senatè. Non, men se serye, wi. Non, men se serye, paske mwen, m te toujou aspire vè sa. Ou pa janm konnen, men kounya, e moun ke w genyen k ap fè politik kounya yo, ki vle fè w konprann, e si w antre nan palman an la, pou soti yon bon senatè, fò w ka pran kòb anba tab pou vote lwa pou gran nèg, oubyen pou lòt moun ki gen lajan oubyen enfliyans, se sa k ap fè w yon bon senatè, se sa k ap pèmèt sou kèk dosye, sou kèk dosye, sa k ap fè w reyisi. Ou soti, yo voye w, oubyen depatman kote w soti a, yo voye w, yo pou vote w. Ou soti a zewo bilan. Depatman pa sou son mant. Anyen. Zewo bilan, zewo bare. E ou konn pwoblèm ke m genyen? Yo toujou gon fyète pou yo pale nan medya. Tout medya ouvè pòt ba yo. Y ap pede pale. Di tenten. yo fyè paske yo te senatè oubyen yo te fè pati de tèl gwoupman senatè. Men ki bilan? Ki bilan? Pou ki bilan? Si m ta byen konprann la, peyi a dwe pran poz, ou pa wè sa? Rete. Pito sa vre, pito n met peyi a sou yon poz vre. Dènye sa m ap li la tèrib. Yo di madanm nan e pa doub non, e trip nasyonalite madanm nan genyen wi la. Bon. Bon mwen menm, ou konn sa m panse de kesyon doub nasyonalite a, Mèt Kedner, bon, malgre mwen menm m s on nèg, m pa konn si petèt yo ka kondane m pou sa. Ou byen di wi, e sa w panse ou pral di la. Egzakteman. Mwen, ann di madam Dupuy, admeton ke swa l ta yon Kanadyèn, oubyen amerikèn, oubyen amerikèn, li reprezante nou donk nan UNESCO, tou sa, e nou wè kapasite l fè prèv li deja. E onètman mwen, si pou l vin sèvi peyi l, e si l ap fè l byen avèk tout entegrite, si li ta depann de mwen pou m ba l pouvwa pou l sèvi peyi l, oubyen pou l kontinye sèvi peyi l, paske l ap fè l deja, m ap fè l. Men kounye a, Silvio, la question à se poser, èske pa gon kesyon, p ap gen konfli denterè? Lè ou se ayisyèn, ou se kanadyèn, ou se amerikèn, ann ta imajine se de lòt sa yo ki vin fè trip nasyonalite a. Ebyen, enterè ki peyi nan twa a k ap prime pou ou? Paske ou, ann di ou vin chèf Ayiti. Pandansetan ou se kanadyèn e amerikèn. E se gen kote ou pase mwens tan. Wi. Bon, m pa, wè, m pa t ap menm, Wi, m dakò. M pa t ap menm Sou pwen sa m ka dakò. Paske gon kesyon, gon konfli denterè. Wi, m pa gen pwoblèm a sa. Enterè kiyès m ap priyorize? Ok. Le Canada, Lèzetazini oubyen Ayiti? M pa gen pwoblèm a sa. E pa bliye yo se gwo peyi pa rapò avèk nou. Wi. Yo gon volim sanksyon yo prevwa pou moun ki trèt yo. Epi an Ayiti ou trèt yo epi ou pi bon moun toujou. Ou trèt Ayiti, ou pi bon moun toujou. Alòske yo menm, ou trèt yo, yo gon fason yo jere w, tèlman gen sanksyon ki prevwa pou ou. Ne serait-ce que la, bon, ou oblije poze tèt ou kesyon, ki enterè kiyès li t ap vin defann? Non men, n ap dakò ke kritè yo, donk, yo t ap oblije strik kèlke pa. E menm jan sa n sot di an, donk, fòk moun nan omwen li gon tan, menm jan pou yon depite pou l reprezante yon sikonskripsyon. 5 an de rezidans minimòm nan sikonskripsyon ke l pral reprezante a. Egzakteman, donk, men li klè tou. Ebyen madanm nan se pou sa l pa elijib. Enben sa, e sa l te di nou wi. Non sèlman l gen lòt nasyonalite a, epi li pa gen tan de, li p ap viv nan peyi a. Gen bagay li pa konnen. Sof ke tout bagay madam Dupuy ap di yo, e sou papye l ap di yo, se wè l, e tande l tande yo, men l p ap viv yo. Non, de tout fason, la, bon, li pa. E anplis, mwen m pa konn sa yo fè moun yo sèmante non lè yo vin pran lòt nasyonalite a. Bon, pou respekte konstitisyon an, pou respekte. Gon sèman, wi, yo fè. Wi, pou respekte konstitisyon an, lwa peyi a, ou jire. Ou renonse, ou renonse avèk sûrement lòt nasyonalite ke ou genyen an. Ou konprann? Ba la se yon kesyon jiridik, se yon kesyon politik, li gen plizyè dimansyon ladan. Plizyè aspè. Plizyè aspè ladan. Donk, se pou sa li pa fasil, e sa k fè chak peyi ou wè yo gen an matyè de sitwayènte, de natiralizasyon, gen de prensip yo etabli. E gen peyi li difisil pou gen tou. Sof ke mwen menm, ou konn ki ti kesyon m poze tèt mwen? M panse se pa fanm konsekan k pa genyen Ayiti k ap goumen ki nan batay la. Poukisa se madam, se vre li reprezante nou valableman anndan UNESCO, pa gen pwoblèm. Èske se sou sa sèlman yo baze pou yo? Bon, lè yo di li reprezante nou valableman an tou, depi kilè n tande pale de li nou menm? Depi kilè n tande pale de li? Mwen premye fwa m tande non l mwen menm. Ebyen dènye fwa l fè diskou. Apati de diskou an la, non l monte boum. Kiyès ki te konn, Silvio te konnen, ou te konn tande non l anvan? Wi, m te tande non l anvan. Non, li te fè yon diskou avan. Li te fè yon diskou avan, e li te vrèman fè yon diskou ki te epate moun. M kwè se te nan moman kanal bagay sa yo te an vòg. Li te fè yon lòt diskou ki te ba l yon ti popilarite, epi li vin retounen ankò. Donk, ann di nan de diskou. M ap di nou yon ti bagay ankò nan sa ki gen rapò avèk ka madam nan. Nou konnen madam nan tou genyen yon, bon, selon les on-dit. Lè a ap vanse tou wi, fò n ale wi. Bon, wi, se vre. Bonswa avèk Guy Rochard, Joseph Philibert, epi n ap di bonswa Louis Benson Oscar, tout moun sa yo, nou salye yo. Men sa ki gen rapò, ou konnen se pou rèd li ye, rèd se, rèd se. Rèd ede. Ede konpwomi istorik. Ansyen minis nou an ki chèf rèd, kòman l rele? Ti Claude. Claude Joseph. Ede. Wi, se pou ede, wi, madanm nan. Rèd ede, ede konpwomi a, konpwomi, se yon konsòsyòm 3 gwoup sa yo. Rèd ede konpwomi istorik. Kounye a m ap mande èske pa gen tout jwèt sa yo. Paske fò nou elastik tou avèk politik la jan l pral avè nou an, wi. Non, men li klè ke se yon chwa estratejik ke li ye. Wi, men ki sa k dèyè estrateji sa a? Tout background yo, pa gen pwoblèm yo non. Men kounye a, m ap mande poukisa Claude se chwa dam nan. A la dènyè minit yo fè. Mezanmi, li gen dwa di mennaj li tou, pa janm konnen. Men, ah, non, men ou pa ka inyore sa Sylvio di a non. Se jisteman sa m ta pral soulve la a, wi. Claude Joseph genyen de estrateji nan politik li e ki, lè y ap pale de yo, ou wè se plis, se de bagay kòmsi se de pyon li plase, li pa toujou deklare sa l ap fè a. Ann fèmen emisyon. Li pa toujou deklare sa l ap fè a, men li gen de pyon l ap plase pou l atenn de objektif. Politik la, fò w konn ki lè pou deplase pyon yo, sinon w ap pran echèk. Wi, men kounye a pyon sa yo, dèfwa se de pyon pèsonèl. Men se paske politik la fò enterè pèsonèl ou dabò avan ou enterè peyi. Kòman fè dabò a? Oh, men se sa. Non, men se la tout pwoblèm nan ye. Twòp moun ap jere kesyon pèsonèl yo olye lakay nou, men ah, lakay nou. E nou gen Jos Philibert ki di la Marseillaise se vòlè Lafrans vòlè l wi. Men nòmalman. Sa gen Lafrans vòlè? E vòlè l vòlè. La Marseillaise la. Son nou an. Se air allons aux enfants à la patrie li ye. Kòman sa, la Marseillaise? Ou lè n ap pale sou sa. Non, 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 non. Kiyès ki te egziste anvan ant de a? Ah, m pa konnen. Nou gen Lubens Oscar ki di peyi, Lubens Oscar ki di peyi pa konn fèt pou moman w ap men, w ap mennen, se ak pwojè a lavni. Se pwojè ki sa? Wi, se pwojè davni ki fè peyi. Ah wi. Vwala. Si w ap viv nan yon peyi kote jèn ki ladan l yo mèt yon sèl bagay nan tèt li, ki se pati, pa ka gen espwa pou yon peyi konsa. Klè. Wi. Tout sa t vin kòm lidè yo jis itilize endividyalite olye kolektivite. Kolektivite. Trè klè. Se sa ki toujou pwoblèm nou. Se mwen. Men Epi se sa pwoblèm peyi a. Le moi. Ou pa janm tande kote yo janm konjige vèb les nous. Se le moi. Moi. Ou pa wè se sa, e se yon egzèsis konsa y ap eseye fè nou fè la. Epi, men ki tèlman lajenès gen enterè pou ouvri je l. Paske si gon viktim nan ka a la, se lajenès wi ki viktim. Men li klè. Nou gen Tankou mesye, m pa wè ki kote, okenn kote m oblije fè 14 an chita sou ban lekòl. Apre sa m fè 4 an nan inivèsite. Fè m 18 an pou m al aprann kondi moto, taksi moto pou m ganye vi m. M pa wè okenn kote, ki kote, poukisa fè tout, en? Sa vle di se lajenès ki viktim sa peyi a. Sa vle di se yo k pou kale je, se yo k pou pran, yo k pou pran nòt. Nou gen. Mete rabòday la de kote kèlkefwa, ou konprann? Yo plis kite akiltirasyon tèlman rive sou nou, tout sa lòt la voye ba nou pou twouble nou, pou twouble nou. Se yo, yo amagazine, men sa pou yo regle, yo pa janm regle, epi nou, n ap viktim. N ap viktim, nou pa janm rann kont. Nou pa janm rann kont. Sa vle di, timoun nan fè tout tan sa, paran l envesti nan li. Maten m ap pale yon dam nan mache a, li di m ou toujou ap fè, li di ou toujou ap fè lekòl, ou toujou, m di l wi. Kounye a l di, a m prèske fini pitit mwen, m prèske pran, m prèske rale yon souf. M di kòman? Li di yon sèl mwen k lekòl. M di enben kote lòt yo? Li di pa gen youn te voye kapasite m al t al aprann yon metye, genyen ki fè pitit bagay men m ret youn lekòl. Mwen prèske pran yon souf m pa nan pawòl peye lekòl ankò. Sa vle di ou konprann sa k ap travèse l la? Nan li menm lè pitit li fin lekòl, pitit li aprann yon bagay, l ap travay pou l rale yon souf. Bon kounye a pou l wè se li menm ankò ki pral pran yon skòl oubyen yon ponya pou l achte yon moto ba li. Eben, vwala. Hein? Aprè tout tan l fin fè ap fè madan Sara moute tèt machin li prèske sot tonbe a, sa vle di lajenès fò n pa ouvri je nou. Non men se paske tou, mwen avèk elèv mwen yo m trete pwoblèm sa a wi. Se paske le fason lekòl nou fèt la, gen de pòt yo pa ouvè pou nou. Lekòl la dwe repanse. Wè. M di sa tou. Pa gen oryantasyon pwofesyonèl menm. Non sèlman oryantasyon pwofesyonèl, men gen kòmsi gen de seri ouvèti lekòl. Lekòl lakay nou te dwe gen fòm lakay nou. Ann nou p ap detaye l, nou p ap gen tan detaye l, men ann gade rapid. Kòman lekòl lakay nou, Nou ret 3 minit. N ap viv sou yon zile. Ki lekòl lakay nou k aprann nou naje? Pèsòn. N ap viv sou yon zile. Pandan w ap di sa, Mèt Ketner. Tout kote w vire se dlo. Nan konbyen lekòl w ale isi, ou wè menm, ou wè yon ti pi. Men yon ti basen. Bon, wè pa ti Mèt Ketner, pandan w ap di sa, maten an, avan m gad match Brezil la, epi m sou Canal Plus, m vire plizyè chèn, m ap gade sa k ap pase. Epi m di madanm mwen, Èske peyi n ap fè vre? Tout peyi ap fonksyone, yo gen tout stil de spò, w ap gade, tout chèn ou ale gon spò diferan ke tele yo ap bay. Kòmsi ou wè peyi ap fonksyone, epi m di nou menm, sa n ap regle? Hein? M di sa n ap regle kòm peyi? Nou net, nou nil nan tout bagay. Men sof ke mwen menm m rete kwè, li pa reponn li. Li pa reponn. Li pa ka di anyen. Fòs madanm nan ap tann mwen menm. Li pa ka di anyen. Ki bagay pou di, m pap reponn ou konprann? E lòt bagay, ki bagay pou di, w ap. Dezyèm bagay, nou nan yon peyi kote gen yon remonte de vyolans, menm si se yon vyolans yo planifye, yo pwograme ban nou. Men konbyen lekòl ki di n ap adapte e ki di bon nou pral aprann elèv yo otodefans. Nou pral aprann yo fason pou yo defann tèt yo. Ba yo des tactiques, des techniques d'autodéfense. La Chine, la Chine, le Japon, ki dwa w pou parèt a yon bout fè nan men w anndan yon kay kote ki gen 3 moun, epi a yon sèl bout fè nan men w ou fè tout moun tranble, ou fè tout sa w vle w ale? Ki kote? La Chine? Japon? Mwen mèt Kednè m di fò n fè lekòl militè. Ki kote? Sa fè 2. Sa fè 2. N ap viv nan yon peyi nou fè elèv yo etidye esansyèlman agrikòl. Ki lekòl klasik ann Ayiti ki bay fòmasyon agrikòl? Non, sof ke la m ka yon ti jan, menm si se yon ti gout dlo nan oseyan, m konnen yon sèl lekòl Lagonav. Se yon bagay tout moun ta dwe al gade wi, se yon bagay dou. Matematik la al fèt nan jaden. Gen des eksperyans Men nou poko pare. ki fèt. Li poko pare pou An Ayiti gen de bèl eksperyans ki fèt wi, men ki rete izole. Izole, vwala. Gen de trè bèl eksperyans ki fèt. Se yon ti gout dlo ki tonbe nan oseyan, moun pa konnen l. Sa fè 3 m di. Amatè nwa, Lagonav. Sa fè 3 m di. Katriyèmman, nou an Ayiti, sektè enfòmèl la pran pye anpil. Konbyen lekòl klasik ann Ayiti ki bay timoun yo ti teknik pou yo met tèt yo ansanm fè ti biznis? Ann bay vag sou sa. E finalman, e finalman, lakay nou chaje veyikil. Alò, fò timoun nan, e sa w sot di talè a? Fò timoun nan fin lekòl pou l al chèche nan yon oto ekòl, al vire yon ti volan, al vire yon gidon. Lekòl klasik li an pa. Li fè 18 an pou l al aprann sa. Kòmsi la depi, mwen m t ap di sa, m t ap di sa kòm nou pral fini pa gen tan. Lekòl klasik nou yo dwe repanse. M t ap di sa nan klèb la, nan CLAC. Men kouman w fè, lekòl nou yo Carlos di la relève fè sa yo. Wi, lekòl nou yo fòme nou pou nou prezidan. Se sa nou di a wi, se ka izole. Non, men e pou sa m di w, yo fòme nou pou nou doktè, enjenyè, avoka, se kad, men p ap gen teknisyen. Ditou. On dirè yon doktè ki pral aprann vire on anpoul, ki pral mete kouran pou ou, ki pral poze seramik la. Kòmsi yo moutre nou ke sa yo, kòmsi se pa lekòl nou yo ye. P ap gen plonbri nan kay la, p ap gen tiyo. Se Lafrans ki pote l pou nou, konprann? Se yo k pote l pou nou. Jou nou fè lekòl pa nou an, n ap konn kouman pou nou fè l. Men sof ke m konnen nou ap rete plis. Ou wè revirman Carlos pale a l ap fèt kanmenm. Men ap gon revirman pou peyi Dayiti pa ka rete. E pa trayizon l ap ye? Se moman analiz. Se trayizon nan bagay la, se revirman. Tèt chaje, tèt chaje. Peyi a gen pou l vire. Bagay la fèt kanmenm. Fò nou fèmen. Fò n ale. Enben nou di tout moun mèsi ki te branche emisyon Pale pou n konprann. Nou ba w randevou lendi pou yon lòt emisyon Pale pou n konprann. Se te yon trè bèl emisyon malgre nou te an reta. Men nou la kanmenm, nou pote enfòmasyon nesesè yo. Nou di tout moun mèsi. N ap di oditè, oditris, entènot yo pa rate emisyon k ap vini semèn sa yo. M jis santi gen bagay k ap pase. Paske sa k anonse la, sa k kòmanse la, m santi gen bagay. M santi gen bagay ki pral vini. Donk pa rate emisyon an pou n vin pale ansanm pou n konprann. N di tout moun mèsi. Randevou lendi pou yon lòt emisyon Pale pou n konprann. Babay. Nou rive nan yon moman nan listwa nou kòm pèp kote se fè nwa ak latwoublay k ap taye banda. Tout bagay tèt anba nan men nou pandan yo fè nou konprann.